bonswa tout moun. Sa depann de ki kote ke w ap swiv nou. Jodi a nou vrèman kontan pou ke nou kapab antre lakay ou pou ke n al pase yon moman. Nou espere ke pandan moman ke nou pral pase a, donk chaken de nou pral edifye pa rapò avèk tout ansanm de sa ke nou pral di a. Byen ke nou konnen ke jounen jodi a Ayiti ap pase yon moman ki trè difisil, donk 7 fevriye se yon dat nou kapab di ki make yon moman e nan yon kontèks politik e ekonomik ki ekstrèmman difisil anndan peyi a. Donk, nou konnen ke egzakteman sa k ap pase ann Ayiti, men sa ne veut pas dire pourtant ke nou pa kontinye pale de peyi, nou pa kontinye pale de tout ansanm de bagay. Donk, nou estime ke, donk, aprè 7 fevriye a, ki ansanm de refleksyon nou kapab fè espesyalman sou ansanm de inegalite sosyo-espasyal, donk, peyi Dayiti. Donk, jodi a nou ekstrèmeman kontan, donk, pou ke nou kapab antre. Se rezon sa a k pèmèt ke nou pral fè yon ti pat, nou pral fè yon ti brase lide avèk tout ansanm de espesyalis sa yo. Donk, nan diferan domèn nan metriz, men pa konsekan ki etidye ansanm, donk, anviwònman e amenajman di tèritwa, nou pral brase lide ansanm sou reyalite sosyo-espasyal e ekonomik ki gen anndan peyi a. Donk, dòzedeja, nou swete tout moun, donk, byenveni, e nou espere ke n ap pati pou yon moman ki ekstrèmman enteresan. Non pa m, se Fecky Metellus, mwen etidye jewografi e anviwònman nan kanpis Henri Christophe de Limonade, e aktyèlman, m ap fè, mwen se yon etidyan nan metriz nan pwogram achitekti ibanis nan Inivèsite Federal e Baya. Donk, tousuit aprè, n ap fè plas avèk youn nan kòlèg nou yo ki pral fè prezantasyon pou ke nou kapab antre dirèkteman nan sijè a. Bonswa tout moun. Mèsi kòlèg Fecky. Non pa m se Moïse Denel. E mwen etidye amenajman di teritwa nan kanpis Henri Christophe de Limonade. Aktyèlman la, m ap fè metriz nan politik entènasyonal e pwoblèm global mondyal, e pwoblèm mondyal du monde globalisé. E m ap fè plas sa avèk kòlèg Blaise tousuit. Anfèt, mwen salye tout moun k ap swiv nou. Donk, se yon plezi pou m avèk nou. Donk, non pa mwen se Blaise Wilson. Anfèt, mwen etidye amenajman teritwa anviwònman nan kanpis Henri Christophe de Limonade. E dikou, mentnan, mwen an Frans e depi 2 zan pou yon metriz nan domèn anviwònman, men patikilyèman e jesyon dechè, ekonomi sikilè. Donk, se tout yon plezi pou nou ansanm, pou nou pataje pwendvi nou. Donk, e pa rapò avèk konjonkti sosyopolitik peyi Dayiti, wè kòman nou menm antanke de pwofesyonèl nou kapab non sèlman analize sitiyasyon an e egalman donk fè de pwopozisyon oubyen oryante petèt jèn ki ap etidye amenajman teritwa, wè vrèman enpòtans yo epi kòman yo ka patisipe entegralman nan kesyon devlopman oubyen chanjman peyi a. Donk vwala. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen menm se Johnson Morancy, mwen etidye amenajman di teritwa nan kanpis Henri Christophe de Limonade. E aktyèlman la, m ap fè yon metriz nan biyodivèsite twopikal nan Inivèsite Federal do Amapá. Donk se yon plezi pou mwen apremidi a la pou m ansanm avèk nou la pou nou kapab pataje kèk ide sou amenajman di teritwa e ki plas amenajman genyen nan pwochèn eleksyon k ap genyen pou fèt yo ann Ayiti. Donk, mèsi deja e m swete tout moun ki la ansanm avèk nou anba live la e bòn ekout e bòn patisipasyon. Mèsi, mèsi. Donk, kòm nou deja konnen sijè a, ki plas amenajman teritwa ta sipoze genyen, donk, nan pwochèn eleksyon k ap vini ann Ayiti yo. Men jiska, pou nou kapab antre dirèkteman nan sijè a, li enpòtan pou ke nou kapab fè yon miz an kontèks de sa ke nou rele amenajman di teritwa. Kòm ann Ayiti, jeneralman, nou toujou ap pale de kesyon sa a, e reyèlman, gen yon pakèt espesyalis ki fòme nan domèn amenajman, patikilyèman nan kanpis Henri Christophe de Limonade. Donk, de espesyalis k ap fòme aktyèlman, e sa ki gentan fòme deja, donk, ki sou tèren an, ki ap bay sèvis yo, e ki efektiv, swa nan meri oubyen diferan òganizasyon. Kòlèg Blaise. Ah, mwen pa tande non. Nou tande mwen? Kòlèg Blaise, ta sanble ou gen de bagay. Fò fèmen youn pou ke nou ka avanse, dakò? Atann, bon, mesye. Mentnan, donk, pou nou kapab antre dirèkteman nan sijè nou jounen jodi a, ki se ki plas amenajman teritwa genyen nan ta sipoze genyen nan pwochèn eleksyon ki pral gen an Ayiti yo. E tankou jan m di l, li enpòtan pou ke nou kapab fè egzakteman yon briefing. Rapidman, li enpòtan pou nou kapab konprann dabò amenajman di teritwa. Men tou dabò, nou konnen ke amenajman e òganizasyon de lespas se yon eleman ki te pran nesans patikilyèman avèk prezans lòm. Mentnan, metriz de lespas avèk prezans lòm te toujou yon preyokipasyon depi lantikite. E sa a ta pral pèmèt ke li ta pral vini avèk tout yon seri de nesesite ke lòm ta pral genyen, donk pa rapò avèk kesyon manje, dòmi, donk sibsiste an tout sekirite, e osi de nesesite ekonomik, e ke nou ta kapab rele pa egzanp vand e achte. Dikou, chanjman, chak gwoup moun e sosyete ta pral preyokipe yo selon fòm de sivilizasyon yo, yo ta pral adopte yon sòt de repatisyon, depandamman de yerachi sosyal yo, de kwayans relijyez yo, e osi, donk, ansanm de bezwen ke yo te genyen. Donk, rapidman, nou konprann ke amenajman, li, ou pa amenaje pou amenaje, men ou amenaje espesyalman pou kapab efektivman pwoteje. Donk, avèk levolisyon lòm ta pral genyen dan le tan e dan lespas, mentnan fòm dòganizasyon espas yo, li ta pral pran de karaktè plis detèmine, plis defini. E se sa ta pral bay fòmasyon de gwoup de moun dan de zandwa byen espesifik e ki ta pral fòme jounen jodi a sa ke nou genyen tankou bouk, vilaj e vil. Donk, rapidman, pou nou kapab konprann konsèp amenajman de teritwa, donk, li enpòtan pou ke nou kapab fè yon dekantasyon de de ansanm de mo ki konpoze amenajman de teritwa, asavwa amenajman e teritwa. Donk, li enpòtan pou ke nou kapab konprann, donk, kisa dabò amenajman ye e kisa, donk, teritwa li menm li ye. Donk, amenajman, li vini de vèb amenaje ki siyifi aranje, donk, òganize e pran an kont de pran an kont de tout sa ki egziste deja pou ke nou kapab amelyore. Donk, rapid, nou kapab konprann, daprè diksyonè sou lamenajman e de libanis, donk, de Pierre Merlin, ki di ke amenajman, li se yon ansanm daksyon konsète ki vize a dispoze an òd ansanm de moun k ap viv sou yon teritwa, donk, aktivite yo, konstriksyon yo e tout ansanm de ekipman e de mwayen de kominikasyon, donk, ki kapab pèmèt ke moun yo, yo menm, yo kapab jwenn de meyè sèvis nan tout entegralite yo san pwoblèm e san difikilte. Donk, dezyèmman, nan menm Pierre Merlin l ap avanse pou l fè konprann ke amenajman li gen yon lòt konotasyon, otreman di, li gen yon lòt sans pou kapab apreyande, pou kapab konprann amenajman an, se dan le sans ke se yon aksyon volontè ki egzakteman enpilse pa pouvwa piblik yo, donk ki ta sipoze yon planifikasyon spasyal e yon mobilizasyon, e akonpanye de yon mobilizasyon de yon ansanm daktè. Donk, pami aktè sa yo, nou kapab gen, pa egzanp, popilasyon, nou ka gen antrepriz, e nou ka gen eli loko yo e ansanm, donk, administrasyon yo. Donk, rapidman, pasan de amenajman pou nou kapab rive dirèkteman nan kesyon teritwa. Teritwa li menm li, li dezinye an kèlke sòt, donk, teritwa an kèlke sòt se yon espas ki pataje, donk ki konstwi, ki òganize ou an kou dòganizasyon. Donk, pèmèt l ap avanse pou fè konprann ke gwoup de moun yo k ap viv nan yon teritwa done, donk yo bay yon aspè ki plizoumwen donk akeyan pa rapò avèk kesyon teritwa. Donk dan le sans ke yo fikse dè limit e dè fwontyè, donk e an menm tan tou yo defini dè perimèt e ki pwòp a yo menm pou yo kapab jisteman etabli pouvwa yo e answit yo gen dè pwopyete. Donk sa se yon sans ke nou kapab konprann efektivman kisa donk teritwa ye. Donk apati de moman sa nou kapab eseye konprann ke teritwa an kèlke sòt li pa yon senp done jewografik, men li akonpanye avèk tout yon seri de eleman. Donk, tousuit aprè, nou pral eseye konprann. Donk, Pierre Bernard ap avanse pou l fè konprann ke teritwa li gen yon lòt sans dan le ka ou li se yon lespas ki delimite, donk, e ladan li gon oto, li egzè, e ladan gon otorite, gon otorite de leta k ap egzèse ladan. E an menm tan tou, swa leta oubyen kolektivite teritoryal. Donk, n ap eseye konprann ke teritwa li asosye dirèkteman avèk sa ke n kapab rele lespas jewografik, lè reyalite sosyo-ekonomik, dè reprezantasyon kiltirèl e ideyolojik e ansanm dè pozisyon dè aktè, jisteman, ki ta sipoze pran an kont, donk, an se ki a trè avèk sa ke n ta kapab rele kesyon teritwa. Donk, rapidman, nou eseye konprann kisa amenajman ye e kisa teritwa ye. Donk, li enpòtan pou ke nou kab apreyande, an kèlke sòt, de gran dimansyon ki lye avèk sa ke nou kapab rele, donk, amenajman di teritwa. Donk, mentnan, dan legzèsis dapreyande le konsèp, lekspresyon menm de lamenajman di teritwa, Donc, ça révèle en quelque sorte de comprendre que l'aménagement peut comprendre, donc, en tant qu'exercice, en tant que technique de planification et en tant que politique. Maintenant, en tant qu'exercice de planification, donk amenajman, li rapwoche de tout ansanm d'entèvansyon Leta a ta sipoze fè sou yon tèritwa done, dans le sens que l ap enplemante sa ke n kapab rele, donk, yon ansanm d'enfrastrikti de transpò, li kapab jisteman regilarize milye riral yo nan sans ke pou evite sa ke n kapab rele yon dezekilib tèritoryal ki lye ant le milieu rural et le milieu urbain, e an menm tan tou, rann ke milye iben yo trè vivab, pandanske l ap disponibilize yon ansanm de sèvis, nou kapab di, ki lye avèk ansanm de bezwen ke popilasyon an li menm li bezwen. Donk, e an menm tan tou, donk, antan ke egzèsis de planifikasyon, donk, amenajman di tèritwa, li la pou kapab pwoteje patrimwàn natirèl, kiltirèl e achitektirèl, donk, nan yon espas done, e an menm tan tou pwomouvwa, donk, yon devlopman ekonomik, pandanske l ap soumèt avèk yon enperatif ke n kapab rele yon itilizasyon amonyez e ekitab de lespas. E antan ke politik, amenajman di teritwa, li refere avèk 3 fòm daksyon. Donk, premyeman ki se ekipman du territoire, la coordination des actions sectorielles, et ensuite, nou kapab, twazyèmman, nou kapab di ke efektivman, donk, se fòmilasyon de yon vizyon stratejik de lòganizasyon du territoire. Donk, an gwo, nou kapab eseye konprann, donk, parlant de l'aménagement du territoire, revient en quelque sorte de comprendre l'aménagement et le territoire, et tout ansanm de anbigite, et tout ansanm de bagay nou kapab aprann jounen jodi a de kesyon aménagement du territoire. Donc, à partir de cela, il est important justement de comprendre en quelque sorte quelle est la définition ou encore c'est quoi exactement, donc, l'aménagement du territoire. Bon, konfrè Feky, mwen menm, m vrèman apresye jan w sot depoze la. E mwen menm pèsonèlman, m pa gen anpil bagay pou m di. Si w ap eseye konprann konsèp amenajman di teritwa, jan w di l lan efektivman, ou oblije gade l antre de mo, ou separe amenajman e teritwa. E mwen menm, fason m konprann kesyon amenajman di teritwa li menm, se yon espas ki te deja òganize deja. Paske pa bliye amenajman li menm, li pa yon konsèp ki statik. Se ofil di tan, konsèp sa a, li menm, m te ka di, y ap jwe avè l. Paske toujou gen evolisyon. Ebyen, nan sans sa, nou kapab di, amenajman li menm, se yon bagay ki te egziste, oubyen ki te la deja, men ki pote amelyorasyon avèk yon seri de pwoblèm. Sa k fè m pa di ranje, se pou m pa twò egzajere. Ou konprann sa m di w la? Paske amenajman li menm, jan m di w la, li pa statik, li dinamik. E konsa tou, gen plizyè lòt moun ki wè amenajman kòm yon seri de aksyon k ap poze, k ap poze e ak yon seri de aksyon konkrè. Men ki pral di, men kòman abitan an dwe ye nan espas la, men kòman pou yo fonksyone nan espas la. E nan sans sa tou, teritwa li menm, nou kapab di, teritwa li menm, jan w sot di l talè a la, se yon espas piblik, li kapab piblik oubyen prive, ki pataje, e nan, li gen dwa konstwi, an konstriksyon, konsa tou li gen dwa pa, poko konstwi ditou, konsa tou li gen dwa fin konstwi. E se nan menm sans sa tou, nou pral bay sa yo rele yon sans avèk teritwa pou l atire moun, ou di mwens dan le sans konpetitif. E nou gen sa nou te ka di ke espas te, e w ap pale de teritwa, teritwa li menm gon kote l kòmanse e li gon kote l fini. E pou pale de teritwa tou, jan w sot di l lan vre, ou oblije teni kont de gouvènman, gouvènman oubyen leta oubyen nasyon. Men nou gen yon otè yo rele Marivone Lebert, misye li menm, misye ale tou senp pou l di konsa, pou pale de teritwa, ou gen 3 grenn bagay ou dwe teni kont de li, ki se lè, limit e dominasyon. Dominasyon ki sa l ye? Fòk gon pouvwa ki egzèse anndan espas la. E lè la li menm ki sa l ye? Se kote gouvèneman nan espas menm kote gouvèneman an pral enpoze l la ki se leta. E limit lan li menm jan m te di w la, li gon kote l kòmanse e li gon kote l fini. Pa bliye yon leta, leta li menm pa ka gouvène oubyen administre nan yon lòt peyi ki gen fwontyè avè l. Sa vle di, li gen yon kote l kòmanse, epi li gen yon kote l fini. E an fen de kont, nou kapab di amenajman li menm, ki vin bay amenajman di teritwa nou, an fen de kont, nou kapab di, se yon outi de planifikasyon kote ke li pral kreye relasyon avèk tout lòt aktè yo. Jan wè m di w li an, li kapab bay nesans avèk sa yo rele enfrastrikti a tou. E nan sans sa tou, amenajman li menm, li pa egoyis, li fè apèl avèk tout lòt syans yo, kit li te dwa, kit li te antwopoloji, kit li te sikoloji, kit eksetera. E nan sans sa, ou pa ka fè yon peyi pou pa pale de amenajman. Paske nou kapab, amenajman anndan yon peyi, se mè de tout sa k ap fèt anndan yon peyi. Menm kit nan kesyon edikasyon, eksetera. Se nan sans sa tou, Mèt Fécu, m ap di w mèsi pou ti tan w te ban akòde m pou m fè entèvansyon an. M ap lese plas sa a Blaise ki pral fè yon entèvansyon. Mèsi, m espere nou tande m trè byen paske talè a te gen yon ti pwoblèm teknik. Vwala, e m panse ke pa rapò avèk tout detay nou bay de amenajman teritwa, kesyon definisyon, epi dè apwòch ki toutafè lye avèk, m te kapab di sa, reyalite sosyal, ekonomik, anviwònmantal e ot. Donk, bò kote pa m, m ap plis evolye donk vè lè sèvis paske jodi an, pale d'aménagement territoire, li revyen pou nou panse a sa nou rele yon ansanm outi. Pa gen amenajman teritwa san zouti sa yo. Donk, n ap pale de yon ansanm règ, se nòm jiridik yo. Donk, n ap pale tou de yon ansanm plan, sa nou rele, nou te kapab pran yon plan d'aménagement national, yon plan d'aménagement régional, yon plan d'aménagement local e ki lye également avèk, petèt dans d'autres contextes, yo plis pale de plan d'urbanisme local, de yon ansanm outi ki pèmèt ke aksyon aktè yo gen pou yo poze sou teritwa, donk, otomatikman, atravè outi sa yo, aksyon sa yo oryante pa rapò avèk bezwen popilasyon an. Byen pa, alò, yo vini pou yo korije yon ansanm, m te kapab di sa, efè negatif, e dikou, rann teritwa plis atraktif, pandan ke moun ki sou teritwa sa a, kondisyon vi yo kapab chanje. Donk, m panse ke nan kontèks Ayiti, nou wè kesyon amenajman teritwa, li yon ti kras, li totalman flou pa rapò avèk sa n ap viv. Nou plis kwè, bon, m te kapab di sa, èske vrèman li egziste kesyon amenajman teritwa lakay nou? Donk, pa rapò avèk fason aktè nou yo konsevwa teritwa, fason yo aji, fason, donk, finalman, nou kapab di, se yon chan ki totalman, nou te kapab di sa, teknikman, ki inegzistan. Donk, men, avèk egzistans, m te kapab di sa, de kad ki fòme o nivo de kanpis Henri Christophe de Limonade, ki se premye, m te kapab di sa, filyè, premyè filyè ki bay yon disiplin kòm sa an Ayiti. Donk, yo pa pwofite de filyè sa, yo pa pwofite eksplwate, m te kapab di sa, jèn kad sa yo, pou ke aktè yo te kapab oryante aksyon yo sou teritwa. Donk, se jis, m te kapab wè l nan yon sans ki plis lye avèk kesyon dechè, paske sa se espesyalite mwen. Donk, gade amenajman teritwa jodi a, m panse ke se wè kòman nou kapab amelyore kesyon kondisyon vi moun yo, an tèm de sèvis, e se kòman nou kapab optimize ansanm sèvis ke nou te kapab, ke Leta dwe bay popilasyon an. Paske se pa popilasyon an swa ki, an fèt, k ap detèmine. Leta, antan k aktè damenajman teritwa, donk li la pou l oryante atravè politik li tout aksyon k ap fèt sou teritwa. Donk, m panse, nan kad sa a, Li parèt toutafè enkoyeran, donk, pou nou pale de amenajman tèritwa e pratikman nan peyi nou. Donk, li plis, mentnan, pou nou mennen yon sòt de batay pou ke kesyon amenajman teritwa li vin yon reyalite lakay nou. M panse se sa, mentnan, donk, ki parèt yon evidans. Donk, mwen se nan kontèks sa, jodi a, n ap gade kesyon pwochèn eleksyon yo, oubyen kèlkeswa aksyon oubyen lidè ki pwomèt ke li vle reprezante peyi Dayiti, keseswa se o nivo kominal, depatmantal e nasyonal. Donk, se wè kòman li nesesè pou yo pran an kont kesyon amenajman teritwa ki kapab pèmèt ke moun yo, yo menm, kondisyon vi yo chanje, e tou, amenajman teritwa tou, li kapab rive jwe sou kesyon, menm kesyon ensekirite a, li kapab jwe sou li. Donk, si n ap gade fason vil yo oubyen teritwa yo konstwi, donk, jodi a, donk, sa favorize ke kesyon banditism lan, donk, li vin yon reyalite. Donk, gen anpil difikilte pou ke menm otorite konpetant yo, donk, nan kad aksyon yo genyen, y ap poze sou teritwa kont kesyon banditism lan, donk, ou wè yo gen anpil difikilte pou yo penetre yon ansanm espas. Donk, se deja yon pwoblèm damenajman teritwa. Donk, m panse ke avan nou ale pli lwen, donk, m ap kite Johnson e kontinye avèk apwòch li. Aprè, nou menm, nou pral rantre dan lè detay pou nou pale plis de kesyon sèvis yo, wè sitou aspè dechè a, donk, ki vrèman enpòtan anndan chèn sa. Donk, vwala, m panse, Johnson, si te prè, donk, vwala. Donk, je reviens tout à l'heure. Dakò, mèsi, kòlèg Blaise. Donk, m panse, nou menm kòlèg ki gentan fè entèvansyon yo an premye, nou deja pale prèske sou tout bagay, donk ki vrèman enteresan sou kesyon amenajman di teritwa e amenajman e teritwa. Donk, mwen menm, m ap sèlman ajoute kèk pwen e konsènan tip damenajman. E nou genyen amenajman patisipatif, nou gen amenajman rejte. Donk, kisa amenajman patisipatif ye? Donk, lè w ap pale de amenajman patisipatif, se pa egzanp, lè w nan yon lokalite, epi gen yon ansanm daktivite k ap fèt. Donk, ansanm aktivite sa yo, li o pwofi de tout moun ki nan katye a. Donk, si pa egzanp, genyen yon lidè ki nan yon zòn, epi wout ki mennen lakay li a li pa fèt, epi lidè a li menm, li pran inisyativ pou l konstwi, pou l fè wout sa, pou rive lakay li, epi pou l kapab desèvi tout moun ki nan lokalite a. Donk sa, li menm, se yon amenajman patisipatif. Epi tou, nou genyen amenajman rejte tou. Amenajman rejte a, e nou kapab ale prèske nan menm sans sa a tou, kote lidè a li menm li nan zòn nan, ebyen, lè amenajman an rejte, se pa egzanp, lidè a li menm, li fè wout ki rive mezi devan lakay li a, epi tout lòt rès wout la pa fèt, donk lè sa a li se yon amenajman ki rejte paske tout moun pa benefisye de wout la. Donk, se sa ke m te bezwen fè yon ti pwen sou li an tèm de tip damenajman. Donk, trè byento, n ap retounen pou n kapab elabore plis sou kesyon ki gen a wè avèk byodivèsite tou, ki gen rapò avèk politik damenajman tou. Dakò. Mèsi. Donk, pa rapò avèk tout ansanm dentèvansyon ke nou fè yo la, li gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou ke m kapab soulinye. Donk, dans le cadre d'une politique de l'aménagement du territoire, donk, sètadi tout ansanm de sèvis oubyen dispoze, donk, popilasyon, oubyen ekipman, enfrastrikti, oubyen tout sèvis ki lye pa rapò avèk ansanm de bezwen popilasyon an. Donk, tout ansanm de bagay sa yo sipoze fèt nan yon vizyon pwospektiv. Sètadi, donk, se pa yon bagay an kèlke sòt k ap fèt pou yon peryòd pandan yon mwa, 2 mwa oubyen 1 an, 2 zan. Donk, sètadi, sa dwe antre nan yon kad, m kapab di, ki gen anviwon, pa egzanp, donk, swa 10 an, 15 an, 25 an oubyen 50 an. Sètadi, sa a se yon aspè ki ekstrèmman enpòtan pou ke nou kapab eseye konprann, paske Pierre Merlin li menm li avanse sa pou l fè konprann ke, donk, amenajman an, li siyifi osi de dispoze avèk òd atravè lespas, donk, nan yon vizyon global, dakò, e pwospektiv. Donk, vizyon global e pwospektiv, ka di global, se lansanm di teritwa, dakò, pwospektiv, se dan le fiti. Donk, sètadi, non sèlman jenerasyon ki la yo, y ap benefisye tout ansanm de avantaj ki lye avèk, e donk, byen òdone le teritwa, Men an menm tan tou, donk fòk sa fèt nan yon lide kote ke se pa yon bagay ki efemè. Donk fòk li fèt yon fason pou ke moun k ap vini yo oubyen donk moun k ap vini yo kapab benefisye pa rapò avèk de sa ki fèt deja. E an menm tan tou, youn nan bagay pou nou eseye e pou nou eseye konprann pa rapò avèk sa, sètadi, il faudrait que sa pran an kont osi, donk, des contraintes, paske il y a des contraintes économiques, politiques, donk osi il y a des contraintes naturelles, dakò? Donk, sètadi, donk, sa li enpòtan pou ke nan politik damenajman oubyen plan damenajman nasyonal oubyen nan vizyon global e pwospektiv la, donk fòk sa li menm li kapab antre an liy de kont, donk pa rapò avèk ansanm de travay k ap fèt yo. Donk lòt bagay pou nou eseye konprann, se ke de nati oubyen pa esans, donk amenajman di teritwa li initè e global. Donk initè e global nan le sans okenn fraksyon di teritwa oubyen okenn sektè ekonomik pa kapab amenaje de manyè otonòm. Sa se yon bagay ki enpòtan pou nou konprann lorsqu'on parle d'une politique de l'aménagement du territoire. Sètadi, m kapab di, pa egzanp, yon sektè pa kapab di y ap amenaje, donk, san savwa ke yo pa teni kont de tout ansanm de lòt sektè ki lye, ki k ap bay sèvis sou teritwa. Donk, sa li enpòtan. Donk, pa esans tou, amenajman li miltisektoryèl, sètadi dan le sans ke, donk, li anglobe tout ansanm de sektè, m kapab di, pou ke sa li menm li kapab vini avèk yon meyè solisyon pa rapò avèk popilasyon an ki bezwen de sèvis. E an menm tan tou, kòm m di, amenajman li pwospektiv, donk ki diferan de plan, paske li gon bagay pou nou soulinye, donk lè w ap pale de lamenajman di teritwa, li gon diferans ki genyen pa rapò avèk yon plan. Sètadi plan li se yon enstriman a kou tèm oubyen a mwayen tèm k ap pèmèt, ki ensere, donk, dan sèt politik de lamenajman di teritwa pou abouti avèk ansanm de solisyon oubyen ansanm de bezwen ke popilasyon an li menm, donk, li kapab konprann. Donk, jounen jodi a, nou konstate ke anndan peyi a, pa rapò avèk tout ansanm de inegalite sosyo, spasyal e ekonomik, donk, nou santi gon ijans pou lamenajman di teritwa. Nou santi gon ijans, donk, pa rapò avèk tout ansanm de kolektivite teritoryal. Nou santi gon ijans, donk, pa rapò avèk ansanm de kad yo, dakò, ki ta sipoze efektivman dirije peyi a, paske, donk, jounen jodi a, nou kapab di le territoire national n'est pas konpetitif pa rapò avèk entènasyonal, paske nou pa pwodui, e w ap wè tout moun ki sou teritwa nasyonal la ap fè nenpòt sa ke yo vle, donk moun nan deside fè nenpòt bagay jounen jodi a li fè l, men san savwa ke sa pa antre nan kad yon plan, san savwa ke leta oubyen ansanm de otorite lokal yo oubyen leta santral, yo pa vrèman gon kontwòl pa rapò avèk tout ansanm de sa, donk k ap fèt andedan peyi a. Donk pa rapò avèk ijans sa a, e nou konnen ke gen eleksyon ki gen pou òganize anndan peyi a, mentnan ki plas nou kapab di amenajman teritwa ta sipoze genyen donk nan pwochèn eleksyon yo e pa rapò avèk ansanm de sèvis ke popilasyon an li menm li ta sipoze jwenn? Blaise? Ah wi. Anfèt, m ap retounen pa rapò avèk menm apwòch talè a e m vrèman felisite w Feky paske ou montre vrèman amenajman teritwa se yon politik global ke l ye. Jan m sot di l talè a tou, ki pran an kont yon ansanm outi, donk ki pèmèt ke li operasyonalize, paske nou pa kapab pale de amenajman teritwa san nou pa gen outi sa yo, pa egzanp, lwa. Donk, nan peyi nou, nou kapab di ke gen de lwa ki reji sou kesyon planifikasyon, men anfèt, teritoryal, men ki pa vrèman reponn pa rapò avèk kontèks lan, donk ki yon ti kras pase akote de reyalite sosyal, ekonomik, politik peyi an. M panse si nou gen chans, m panse majoritèman jèn ki fè amenajman teritwa Limonad yo, yo genyen yon dokiman ki di se lwa e règleman d'urbanisme. Donk ki se yon dokiman, se yon konpilasyon ke CIAT fè, ki prezante an gwo ansanm prensip jiridik ki egziste deja, donk kòman yo kapab itilize yo pou yo mete an èv des actions concrètes d'aménagement du territoire. Answit, e wè feblès zouti sa yo ki deja la, donk kòman yo kapab amonize, m te kapab di sa, pa fòseman amonize, men se kòman yo kapab itilize zouti sa yo ki deja la e konplete yo pou ke yo kapab plis efikas nan kad aksyon ki gen otorite yo genyen pou yo poze sou teritwa. Donk, m panse se yon zouti ki pa vrèman move, donk li fè yon, an gwo li prezante kisa sa ye prensip sa yo, men se kòman mete yo an èv, se sa ki poze pi gwo pwoblèm pou nou nan peyi a. Donk se yon apwòch kòm sa, donk ki plis lye avèk kesyon outi jiridik yo. Men an matyè de sèvis, objektif menm amenajman teritwa, jan n sot di l talè a, se pèmèt ke moun ki sou teritwa, donk li pi byen viv oubyen pi byen fonksyone. Donk aktè yo, aktè d'aménagement du territoire, donk ki se otorite yo, gen pou fè aplike ansanm prensip ki reji, donk ki di ke men kòman nou dwe konstwi, men kòman tout aksyon ki gen pou fèt sou teritwa li dwe fèt, e dikou sa pèmèt ke. Fecu, m pa konnen si m santi m gen yon koupi, nou tande m byen? Yeah, yeah, w ap byen pase wi la. Ok. Donk, sa pèmèt ke moun yo, yo kapab di ke yo viv konkrètman kisa amenajman teritwa ye. Men si, d'une façon théorique, di amenajman teritwa, amenajman teritwa, wi, se vre, tout moun ka tande l, men anfèt, se kòman fè viv amenajman teritwa konkrètman pou ke moun yo santi vrèman amenajman teritwa li reyèl. M panse lojik pa nou an se enskri tèt nou nan, se eseye wè kòman nou kapab pwone yon aspè kòm sa pou ke amenajman teritwa li pa rete d'une façon théorique, men li entegre tout aksyon ki gen pou poze sou teritwa e dikou moun yo, yo viv li kòm etan yon aksyon trè konkrèt. Ann gade kesyon jesyon dechè. M panse se youn nan sèvis, menm jan genyen dlo, genyen kesyon twalèt, fòk moun yo gen kote pou yo fè bezwen yo, etsetera. Donk, kesyon dechè, li rete youn nan gwo pilye nan kad kesyon amenajman teritwa ann Ayiti. Dabò, amenaje yon teritwa, se di kòman oryante chak sèvis yo sou teritwa. Sa nou rele zonaj. Donk, m panse, lakay nou, anfèt, petèt se nan dokiman SIAT te pwodui 2013, 2014 yo, donk yo te omwen mansyone kèk pwen kòm sa. M panse te genyen dokiman sa nou tout te gen aksè avèk li, se Plan d'aménagement Nò-Nòdès, ki te omwen bay yon ide de kesyon zonaj, men anfèt li pa t pran an kont tout paramèt yo ta sipoze pran an kont nan kad yon vrè amenajman di teritwa, oubyen yon vrè plan d'aménagement du territoire. Donk, nan ka sa a, nou vin wè, mete an plas yon politik d'aménagement teritwa konkrètman, malgre ta gen de dokiman ki egziste deja, li parèt yon difikilte pou Leta a, pou aktè yo. Donk, sa fè ke sèvis yo, yo vin parèt absan. Pou m reprann ide Jean Marie Théodade ki pale de vil san, donk ki di ke, donk, ou nan yon espas kote ke tout bagay sanse absan. Donk, ou vin nan, kòmsi popilasyon an li menm, se li menm k ap chèche kreye pou l wè kòman li kapab oryante tèt li e sòti tèt li, donk ki vin yon anje majè aprè, kèlkeswa lè aktè yo ta gen de, yo ta anvi pran de desizyon konkrèt pou di ke yo pral amenaje teritwa, donk, kote ke yo pral twouve yo nan yon sitiyasyon, donk, ant yo poze aksyon an oubyen yo pa poze l menm. E se sa k fè w ap wè jodi a, kèlkeswa katye, gen youn nan egzanp nou ka pran, e se egzanp, je crois que se Chada, bon, malgre m pa nan peyi a, men kanmenm mwen viv sa sou rezo sosyo yo. Donk, n ap gade ke lameri de konsè avèk Leta santral pran dispozisyon, yo di, bon, vwala, katye sa, nou jije li poze anpil pwoblèm, donk, nou kapab raze li. Donk, otomatikman, yo panse a raze katye sa, nou wè gen yon ansanm konfli, kote ke gon gwoup moun k ap fè politik ki di ke, donk, sa se pa yon bòn desizyon. Dikou, li kapab pa yon bòn desizyon, li kapab osi yon bòn desizyon, men se kòman, se avèk ki ipotèz w ap jistifye pou w di ke se yon bòn desizyon e se pa yon bòn desizyon. Se vre ke ou rive sou yon espas, ou kraze tout kay ou te jwenn sou espas la. Donk, moun sa yo, se kisa ou prevwa fè avèk yo, kote ou prevwa loje yo, oubyen relokalize yo. Donk, anfèt, sa yo se de aksyon aktè yo sipoze antisipe sou yo. Malerezman, ki pa fèt. Otomatikman, yo vin rive sou tèritwa, yo just poze aksyon an. Donk, dikou, w ap plis jwenn, yo plis gade l nan yon aspè plis politik olye yon aspè teknik. Donk, ou plis jwenn mentnan se kreyasyon de konfli. Donk, se sa, si aktè yo nan baz amenajman teritwa oubyen nan kad miz an plas des actions concrètes d'aménagement du territoire, yo te antisipe pwoblèm y ap viv jodi a, yo pa t ap viv li. E gen de katye jodi a nou genyen k ap pwodui, nou te kapab di sa, nou pa t ap genyen yo. Se sur. Pa egzanp, jodi a nou wè kesyon banditism, kòman li ap fè raj nan peyi a. E gen de katye, li difisil pou otorite yo penetre l pou y al chèche yon moun ki ta komèt yon zak. So, se deja yon pwoblèm ki krisyal. Donk, se yon pwoblèm nan kad amenajman teritwa. Premyèman, moun yo, yo pa, an tèm de bati, pa gen yon espas vrèman ki pèmèt ke moun yo kapab penetre anndan katye sa yo. Donk, se son de katye, m te kapab di sa, ki, an fèt, nan lojik amenajman teritwa, nou te kapab di sa, se son de katye ki fème. Donk, yo menm, katye sa yo, tout sa k fèt anndan katye a, kòmsi otorite yo toujou an difikilte pou yo poze yon aksyon ki di ke, donk, kòman yo ta dwe aji pou pote yon solisyon. Donk, estrateji yo, yo kapab toujou la, men se literalman, men konkrètman, se kòman aplike yo an tèm daksyon. Sa parèt toutafè flou, donk sa pèmèt ke kesyon banditism lan, li bokou plis, kòmsi olye ke l diminye, donk l ap ogmante, paske yo vin konprann ke sa se youn nan feblès ki pèmèt ke Leta pa ka aji. Donk yo menm yo pwofite de sa, donk pou yo elaji kad lan. Nou wè, kesyon amenajman teritwa, antank aksyon, nou te kapab di sa, antisipativ. Donk, si Leta rive antisipe vrèman sou kèlkeswa fòm damenajman ke l ta swete fè sou yon teritwa, donk, aprè rezilta yo, nou tout ka konstate ke kisa l pral bay. E dikou, vi ke amenajman teritwa li rete, se yon konsèp ki, m te kapab di, ki trè dinamik, donk li evolye avèk le tan, se pa yon kesyon de ou amenaje pou toujou, men se amenaje o fur et à mesure, se amenaje pa rapò o kontèks, se amenaje, se de aksyon trè, trè repetitiv, donk nou te kapab di sa, donk ki pèmèt ke popilasyon an, a chak fwa gen de, yo jije gen de fay, donk yo eseye korije l, donk mentnan pou ke tout bagay ale nan sans nòmal yo. M panse ke nan kad sèvis nou menm n ap pale la, kesyon dechè, jodi a nou twouve nou nan yon sitiyasyon kote ke Ayiti, m te kapab di sa, tout kote vin devni poubèl. Donk w ap wè ke, byen ke gen de lwa ki di, bon, vwala, si w jete fatra nan lari, donk, men ki sanksyon ki rezève pou ou, men sa yo pa janm respekte. E moun yo fè l nan je otorite yo. W ap wè plas amenajman se ki sa? Pa genyen sa nou rele yon zonaj, pa genyen yon espas ki di nan chak vil espas sa li dedye pou jesyon dechè moun yo. Donk, teritwa oubyen katye yo difisil pou penetre pou ale fè kolèk. Donk, finalman, ou vin twouve w nan yon sitiyasyon, ou pa konnen ki kote ou sipoze manyen pwoblèm nan pou te kapab pote yon solisyon a li menm. Yeah. Donk, kòlèg Blaise, yon ti entèvansyon tou piti pa rapò avèk sa ke w di a. Li gen kèk eleman ke w soulinye la ki ekstrèmman enpòtan. Pa egzanp, nan kad amenajman yon teritwa, fò nou ka gade kesyon konfli a. Donk, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan paske, donk, w ap amenaje, donk, pou ou menm, w ap amenaje tou pou ansanm de moun k ap viv nan yon kominote done, e an menm tan tou, w ap amenaje pou le fiti. Donk, fòk ou admèt l ap gen de kontradiksyon. Donk, sètadi, non sèlman amenajman li gen kontradiksyon, men an menm tan tou, li gen konsètasyon. Dakò? Li gen konsètasyon, donk li gen kowoperasyon antre lè aktè, donk ki ekstrèmman enpòtan. Lòt bagay ankò pou nou soulinye pa rapò avèk tout ansanm de katye ke n ap gade nan periferi vil yo an Ayiti, se ke nou pa oblije ap gade pwoblèm nan pa rapò avèk, donk, enplemantasyon de tout ansanm de katye yo sèlman. Men fò nou gade dezekilib ki gen nan milye riral yo. Paske legzòd riral la jounen jodi a, pa rapò avèk tout ansanm de sa ke n konnen sou le plan istorik, anndan peyi a, e ke Georges Anglade li menm li pale de sa anpil, donk se yon tèks m vrèman renmen gade. Donk w ap gade pa egzanp sou tan lakoloni kòman peyi a li menm li te òganize, donk apati de endepandans peyi a, w ap wè pa egzanp a lepòk de rejyonalizasyon kòman Georges Anglade te fè w konprann ke Ayiti li menm li te òganize. Donk pandan peryòd kolonizasyon e peryòd rejyonalizasyon, donk byen ke se de moman diferan, men si n ta rete chita sou peryòd rejyonalizasyon an, nou gade pa egzanp ke Ayiti donk li te pwospere sou le plan ekonomik. Mentnan, pral pase avèk twazyèm tan an ke Georges Anglade pral pale avèk, ki pral pale avèk sa ke n ta kapab rele okipasyon amerikèn an 1915. Donk ou pral eseye konprann tout ansanm de pwoblèm ke vil yo, men dezekilib ki pral genyen ant le milieu rural et le milieu urbain. Donk bagay sa yo pral kòmanse apati de sa ke n kapab rele, donk la centralisation de tout ansanm de aktivite politik, ekonomik e administratif ki gen anndan peyi a ki konsantre espesyalman nan kapital la. D'où, donk bagay sa a li pral pèmèt ke pou kreye yon twòplen nan kapital la e fenomèn abita iregilye, prekè ke nou pral gade yo. Donk bagay sa yo pral la. Donk rapidman nou eseye konprann. Donk dezekilib ki genyen nan milye riral yo ki akonpanye de sa ke nou kapab rele donk migrasyon ki vè vil, vè kapital la e dot vil pwovens. Donk se toutafè nòmal ke bagay sa li menm li kreye tout ansanm de katye sa yo. Donk se toutafè nòmal tou paske moun ki antre nan vil yo, pa egzanp, ki pa ka jwenn yon espas nan santre vil la pou li abite, se nòmal pou l rete nan yon espas donk an periferi vil la. Men periferi vil la pa vle di an kèlke sòt li ta sipoze gen yon abita iregilye non, oubyen, ou wè sa m di w? Men w ap gade kontèks istorik e ekonomik la, ou wè sa m di w, ki pral debouche sou tout sa ke n kapab rele dezòganizasyon ki pral gen nan milye riral, nan milye iben yo, men ki kòmanse dirèkteman Donk, m kapab di nan milye riral yo. Donk la, li ekstrèmman enpòtan nan analiz ke w ap eseye pran yo pou gade pozisyon aktè yo. Dakò? Paske okipasyon amerikèn, m kapab di, donk, pa rapò avèk tout ansanm de òganis, donk, li genyen, dakò, k ap travay nan peyi soudevlope yo, se ke, donk, fòk li kapab kreye dezekilib teritoryal sa a pou l ka toujou montre w ke ki nesesite ke w genyen lakay ou, dakò, pa rapò avèk kesyon dechè e pa rapò avèk absans sa ke n ta kapab rele de ansanm de sèvis, men san savwa ke yo p ap janm gade pa rapò avèk pwodiksyon, sètadi pwodiksyon nan milye riral yo, dakò, si n ta pran ka Ayiti. Yo p ap gade pwodiksyon an non, men y ap gade ansanm de rezilta de yon konbinezon pwosesis istorik e ekonomik pou vin abouti avèk ansanm de bagay sa yo. Donk la a m panse ke nan kad de kontradiksyon ki genyen yo, men fò nou gade tou pozisyon aktè yo, kant se son dè aktè loko, men aktè nasyonal, men e aktè entènasyonal yo tou. Donk nan dezekilib espasyal la, paske m kapab di aktè entènasyonal yo jwenn plis benefis pa rapò avèk sa, kòm kòlèg Jacques li menm li souliye nan yon kòmantè. Dakò? Bon, mesye, wè tout sa nou di yo la, mesye, mwen, m felisite nou. Men gen de bagay, mesye, gen de entèvansyon m pral fè. Premye entèvansyon pa m nan, nou pale de amenajman di teritwa e kesyon migrasyon. Gen youn nan bagay, pandan n ap fè, n ap amenaje, nou pa teni kont de demografi an Ayiti. Chak grenn vil yo, vin gon pwoblèm kounye a, jounen jodi an Ayiti. Chak grenn vil yo, nou pa konn konbyen moun k ap viv nan chak grenn vil yo. Si m pral amenaje nan yon espas, m pa konn konbyen moun ki gen ladan l. Se yon kastèt, m ap retounen tonbe sou menm pwoblèm nan ankò. E se si, gon lòt bagay m wè nou pa teni kont de li. An Ayiti souvan, kòm kesyon amenajman an, li trè fèb. Paske se yon gwoup moun ki jere l an Ayiti. Se pa tankou m ap pran lòt nèg a kontrepye. Men Ayiti, men kijan nou menm nou fè amenajman. Malgre te manke gen pwofesyonèl. Men jounen jodi an la, avèk pil moun sa yo limonad bay, ki sou mache di travay la la, e yo bon, se pa djòlè n ap fè. N ap gade, nèg la li agwonòm, li enjenyè, li di w l fè amenajman di tèritwa. Pa kont, disiplin ki amenajman di tèritwa li menm, se yon nonb de tan pou ta pran pou etidye l. Pandansetan nèg ki enjenyè a, nèg sa ki nan SIAT la oubyen agwonòm sa ki nan SIAT la, li p ap janm konnen pwoblèm yo vre. Se vre l ka toujou ekri pa rapò avèk fòmasyon li pran, konferans, se vre l ap toujou ekri. Men, manyen nannan pwoblèm nan efektivman vre, yon nèg ki fè jeni, ou di mwens ki etidye agwonomi, p ap konprann reyalite a vre. Sa se youn. Dezyèm entèvansyon pa m nan, se ke pandan n ap pale de amenajman, pa bliye, pa gen yon enstitisyon vrèman vre amenajman an Ayiti ki otonòm, ou dimwens pou nèg yo ta finanse l, epi pou l ap fonksyone jan l ta dwe fonksyone a. Nou konnen kesyon amenajman an Ayiti, se yon bagay ki fonksyone pa, se kominote entènasyonal ki pou finanse ti pwojè pou nou. Nou konnen sa deja. E gon bagay pou gade tou. Gon bagay pou gade. Donk, lamenajman di tè, amenajman yon teritwa, se rann teritwa plis konpetitif. Kòman w pral konprann, pa egzanp, nan yon kontèks kapitalis, kapitalis, padon, ki kreye sa ki nou kapab rele inegalite. Alò, baz sistèm sa a chita sou inegalite sosyo-espasyal, pou ta pran USAID, pou ta vin an Ayiti, pou l fè yon bagay ki konpetitif vizavi avèk peyi k ap. Vwala, se sou menm kesyon bagay vilaj yo, eskize, se sou menm kesyon bagay vilaj yo m vle rive. Èske m ka pran kesyon pwojè sa, m mete l nan kad devlopman dirab oubyen nan kesyon amenajman di teritwa? Pandan se tan ke amenajman, depi w pale de amenajman di teritwa, ou wè sa yo rele konpetisyon an. Pou atire, pou atire lòt, lòt, e m te ka di lòt peyi, ou di mwens lòt lòt moun k ap viv lòt peyi, pou atire nan teritwa. Se rann teritwa plis konpetitif vizavi avèk dòt konkiran. Ou konprann? Men nan sans pa nou an la, nan ka pa nou an la, li pa sa ditou. Blaise sot di yon bagay. Pou li menm vre pa gen amenajman Ayiti. Mwen m pa rele sa amenajman. Pandan se tan, moun ki nan anlè nan echèl nan òganigram nan, ki se minis oubyen ki se senatè, moun yo pa konprann sa ki amenajman vre. Alò, kòlèg, bon pwofite di sa, bon pwofite di sa. Mwen menm. Piti, yon ti moso tou piti. Pozisyon m pa rapò avèk sa kòlèg Denel di a, se pa paske an Ayiti pa gen amenajman non. Donk, an Ayiti gon amenajman manke, men pa rapò avèk feblès Leta a e enkonpetans de tout yon ansanm de moun k ap dirije nan administrasyon yo, rann ke de jou an jou, wè sa m di w, sa ki ap ofri nou pou amenajman, se pa egzakteman sa ki l ye. Donk, ou konprann? Donk, men se pa paske pa gen amenajman, men se yon amenajman ki pa reponn reyèlman, donk, avèk vrè sans sa ke n ap debat jounen jodi a. Donk, ou konprann? Donk, men pa paske pa gen, pa gen yon amenajman. Ou pale de, Dakò, bon m di yon bagay, eskize Denel, bon m di yon bagay. Mwen te gen, mwen te gen yon mosyon talè a. Talè, bon m pran mosyon. M ap annik koupe. Jan nou pale l la tou, kesyon kolektivite yo tou mesye, fò nou konnen baz e nou gon, nou gon, nou gon pwoblèm la ki enòm nan kolektivite teritoryal yo tou. Jan l ye jounen jodi an la, si n ap pale de amenajman, moun sa yo ki anndan kolektivite teritoryal yo la, nou pa ka fonksyone avè yo. Swa nou ba yo fòmasyon oubyen nou ranplase yo. Mwen m p ap di nou retire yo. Men swa nou ba yo fòmasyon oubyen nou ranplase yo pa lòt moun. Sinon, se pa amenajman n ap fè. Nan kesyon amenajman di teritwa an Ayiti, e ban m pran yon mosyon pou m esplike yon bagay. Li pa sèlman yon kesyon ke pa gen amenajman. Paske depi genyen mouvman k ap fèt sou teritwa a, se amenajman ke li ye. Donk, m t ap plis wè ke gen yon pwoblèm de planifikasyon teritoryal an Ayiti. Sètadi, gen de espas ki pa ta dwe konstwi, se yo menm nan moman la k ap konstwi. E m ap kontredi w kòlèg Johnson rapid paske ou di tout fwa gen mouvman sou teritwa, gen amenajman. M pa kwè paske pou m reprann menm ide Feki talè a, si gen yon amenajman manke an Ayiti, mwen m t ap konsevwa l de li te kapab jiska ane 80, men apati ane 80 a nos jours, èske m dwe pale de amenajman manke an Ayiti? Gen amenajman, paske tout aksyon se aksyon amenajman ke yo ye, ou konprann sa m di w la? Men pito ou gade l nan yon pwoblèm de mank de planifikasyon. Oubyen ou kapab wè non, lè ou di mank de planifikasyon, se kòmsi gen yon planifikasyon. Men lè nou ap gade. Wi, gen yon planifikasyon kanmenm. Non, non, men. Eskize, eskize, eskize. Blaise, èske jounen jodi a, amenajman, li gen, li gen, li gen de sans, li gen yon sans move e bon. Non, lè n ap gade de definisyon yo, definisyon amenajman menm, li di se yon aksyon ki volontè e reflechi. Trè byen. Men m pa kwè, pandan l ap reflechi a, se yon bagay ki pa bon l pral fè. Wi. E pandan l reflechi a, m pa kwè se yon bagay ki pa bon l pral fè. Lè sa m pa ka pale de amenajman. Pandan se tan l ap. Men se pa tout refleksyon ki bòn osi. Ou konprann? Moun nan ki ta fè yon refleksyon, li menm li panse refleksyon an bon, li pa bon. Ou konprann? Alò, ide de, paske, pou m ka yon ti jan avanse pa rapò avèk sa ke nou di a, E an menm tan tou pa rapò avèk ansanm de, nan definisyon ke n ap debat yo, ou wè ke amenajman se yon aksyon konsète. Se ke sa pou nou eseye konprann nan sa k ap pase an Ayiti jounen jodi a. Sètadi sa ki ap ofri nou pou amenajman di teritwa a, se pa sa. Donk fòk nou chèche vrè sans e amenajman pou ke nou kapab, nou kapab di, pou nou kapab fè popilasyon konprann reyèlman kisa ki amenajman. Paske gon pakèt anje, gen anje ekonomik, gen sistèm kapitalis, eksetera. Gen anje politik, ou wè sa m di w? Donk, sètadi gen rapò de fòs, paske le teritwa, donk, se pwodui de rapò de fòs. Donk, sètadi gon pakèt bagay nou sipoze teni kont, se ke y ap vann nou yon bagay. Talè wi, y ap vann nou yon bagay ki pa, ki pa, ki sanble avèk amenajman, e pa rapò a fot de konesans ke w genyen pa rapò avèk kesyon amenajman, ou krenn pou amenajman, men an reyalite, aksyon yo pa konsète, dakò, e sa k ap fèt sou teritwa, li pa rann teritwa a li plis konpetitif pa rapò avèk dote teritwa, donk ki nan, ki nan kontinan oubyen nan anviwònman kote peyi ki amenaje a li menm l ap evolye. Donk sa a se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou gade. Sètadi, jounen jodi a la, se ke nan deba ke n ap fè a, se ke ansanm de moun, tankou Colette Delin sot di talè a fòk nou ranplase, nou pa ka annik parèt pou n di nou pral ranplase moun, eksetera, nou pa gen pouvwa sa a. Sètadi, jounen jodi a, fòk nou kòmanse fè yon kanpay de sansibilizasyon pou nou moutre popilasyon an, donk, c'est quoi exactement l'aménagement du territoire et quels sont les enjeux et les défis jounen jodi a, à l'heure actuelle, paske Ayiti gon yon dezekilib, gon yon inegalite sosyo-espasyal e ekonomik ki anraje, e tout sa yo, yo vini pa rapò avèk mank de konpetans de ansanm de moun k ap dirije, paske l'aménagement est tout, menm si se yon teknik de planifikasyon, men l'aménagement est politique. Men manch politik la, dakò, ki pral enpilsyone pa ansanm de aktè ki nan pouvwa yo, fòk, an kèlke sòt, se son de moun ki konpetan, dakò, se son de moun ki konpetan, de moun ki alawotè, e bagay sa ap ka fèt egzakteman, donk, nan chwa de moun ke popilasyon an pral fè nan pwochèn eleksyon ki pral genyen an Ayiti. Vwala, vwala, se sa ke, se sa kolèg Dener di a, men an konklizyon, m gade m wè w bay kolèg Dener rezon, paske lè Dener pale de chanjman, sètadi de ranplase moun, se pa kòmsi de yon otomatik ou ranplase moun nan, kòmsi ou vini ou di tèl moun pa kapab nan tèl plas. Men se nan yon sans tou, kòman w kapab dirije volonte moun yo pou yo an tèm de chwa, ki tip de moun yo wè ki kapab sanble yo nan pwochèn eleksyon ki gen pou fèt yo. Pa egzanp, lè w ap gade fonksyon yon majistra, fonksyon yon kazèk, yon azèk, jan de moun sa yo, yo se pilye e se yo menm tou ki pi pwòch popilasyon an. Donk, e se yo menm tou ki dwe reyalize pwojè nan komin pa yo. Men, kòman w pral konprann lè yon kazèk oubyen yon azèk pa konn li ditou? E se nèg sa ki dirijan w. E ou menm si w nan seksyon kominal la, nèg la li menm se chèf ou li ye. Ou konprann? Se menm jan tou pou majistra a tou. Lè yon majistra li menm li pa konn li. Li pa konnen ditou. Nèg la pa ka moute yon pwojè. Donk ki presyon nèg la, ki plan d'action nèg sa pral genyen pou kapab devlope tèritwa a? Donk jan de moun sa yo, m kapab di, plas yo pa nan pòs desizif yo. Ou konprann? Moun sa yo w ap toujou bezwen yo, paske se aktè lokal yo ye tou. Ou konprann? Paske gen rasanbleman ke w kapab fè, ou kapab toujou bezwen ide yo, paske yo gen dwa konnen tèritwa a, e an kèlke sòt. Men, antanke moun ki konpetan, teknik lan, yo pa ka ba w l. Ou konprann? Se moun ki pase, e bon, m pa di se amenajman dirèkteman, men nòmalman, ta sipoze gen de lekòl espesifik, si yon moun vle al fè politik pou pase. Ou konprann? Se pa syans politik sèlman. Ou konprann? Tout sa antre nan kad de teknik lan. Efektivman. Donk, sa son lòt deba. Men, lòt bagay la, se di, mwen gen yon ide m ap fè pase. M pral fè w pase ide a talè, m pral ba w bagay. Donk, sa pou nou eseye gade, se pa, moun nan pa oblije etidye amenajman di teritwa pou ki li ka okipe yon pòs. Vwala, vwala, se ne pa sèl amenajman. Se yon bagay ki ekstrèmman enteresan pou nou gade, paske si n ap gade. Men si moun nan tou li konn amenajman tou, se yon plis li ye tou. Non, se talè wi, se tan mye. Talè wi, talè kòlèg Dener. Lòt bagay pou nou soulinye ankò an Ayiti, e se yon bagay ke nou pa genyen. Donk, nou pa gen sa ki rele yon kilti de divèjans. Entolerans la, nou prèske pa kiltive sa an Ayiti. Donk, otomatikman, yon nèg ou chwazi, pa egzanp, pou ke ou al okipe yon pòs elektif, fòk ou prè pou chita nan yon konsètasyon, nan yon kowoperasyon avèk tout ansanm de moun, paske ou pral amenaje, mèt la. Si ou pral amenaje, donk ou p ap amenaje pou ou, ou pral amenaje pou ansanm de moun k ap viv nan anviwònman e sa k ap vini yo. Fòk omwen ou pran pozisyon moun yo, e sa k fè popilasyon se yon aktè nan tout ansanm de desizyon ki sipoze pran yo. Donk, lè sa a, li pa oblije, li pa oblije se sa w gen nan tèt ou a k pou pase. Si, pa egzanp, reyalite a pa pèmèt se sa k pou pase, donk, men pa konsekan, fòk ou kapab gon, ou kiltive, ou kiltive sa lakay ou, se ke kontradiksyon an, fòk li genyen, paske le tèritwa an swa se kontradiksyon, amenajman se kontradiksyon, donk se ide. Men sa ne vle pa di pou ta ke nou pap antann nou, men sa fòk nou kiltive sa pou nou kapab avanse. Donk an Ayiti li gen pwoblèm sa, pwoblèm sa poze anpil, anpil, anpil. Donk an se ki a trè avèk sa ke nou kapab rele kesyon e kontradiksyon, kesyon divèjans ki gen nan ide yo, si m pa dakò avè w, otomatikman m pa dakò, epi m tou enpoze m la, epi bon, pa gen anyen k ap mache ankò. Sa se yon pwoblèm. E se bagay sa ke n ap viv jounen jodi a la, donk nan tout bagay k ap pase anndan peyi a. Kidonk, se bagay sa ke n ap viv. Ban m di yon bagay. E kòlèg Feky, E an tèm de konpetans, sa li menm li trè enpòtan pou amenajman di tèritwa e sitou nan kolektivite tèritoryal yo. E pa egzanp, si w ap gade nan kad biyodivèsite, biyodivèsite, se ladan l ke ou jwenn tout chan, tout nwayo vital, m kapab di vital pou imèn e pou ekoloji a tou, pou anviwònman an. Paske depi pa genyen jan de ekosistèm sa yo ki pou ap repwodui tanzantan, donk nou menm vi pa nou deja menase. Menm jan, pa egzanp, aktyèlman la, e anpil vi dè espès deja menase, ebyen vi pa nou an gentan menase tou. Paske yo menm, yo se prensipal pwotektè nou. Pa egzanp, lè w rive, nou ka pran le ka de Tèrye Wouj nan Nòdès. Lè w ap gade nan zòn sa la, anfas yon vilaj, ou kapab wè eksplwatasyon dè karyè k ap fèt nan zòn sa la. Koulye a la, fò ta gen moun ki konpetan ki pou ap etidye enpak anviwònmantal sou karyè sa kapab genyen e sou vilaj la ki anfas li a, epi tou pou rejyon an. Paske lè w ap gade nan eksplwatasyon dè min oubyen karyè, tou sa, gen 3 etap prensipal ladann yo. W ap genyen eksplorasyon, w ap genyen eksplwatasyon, epi tou w ap genyen reparasyon. Nan eksplorasyon an, kisa ou pral gade? Pral gon vizit dè lye. Èske karyè sa oubyen min nan li menm li eksplwatab? Ou pral gade ki enpak sa li menm li kapab genyen sou zòn nan, sou rejyon an an jeneral. Donk lè w fin gade ou wè swa enpak la li menm, swa l kapab minim, donk ou kapab bay aksè. Biwo dè min li menm, se li menm ki plase pou sa, sou titèl ministè travo piblik. Se li menm k ap bay aksè ou non, avèk, an konsètasyon avèk biwo dè min. Donk si l bay aksè pou eksplwatasyon an, men fòk vin gon swivi aprè, o moman de leksplwatasyon. E aprè eksplwatasyon an fini, nòmalman fòk genyen sa ki rele reparasyon, reparasyon sit la. Paske ou pa ka fin eksplwate, epi pou kite mòn nan, e zòn ou t ap eksplwate a, pou kite l konsa san w pa fè yon aktivite ki pou atire popilasyon an, oubyen pou repare sit la. Pa egzanp, ou gen dwa fin eksplwate yon kote, aprè zòn sa li menm gen dwa se yon otèl ki fèt la, sètadi ki pou bay yon ansanm datraksyon nan zòn nan, pou gen yon espas de vi. Men nan kad eksplwatasyon dè min osi, sa li menm, li toujou, sa son lòt deba li ye, men li menm li gen plis enpak toujou, paske lè pou eksplwate min nan, paske ou pral itilize anpil dlo, fò w gade nap freyatik la, fò w gade nivo li, ki pwoblèm sa pral poze sou li tou. Anplis ankò, pwodui ke nèg yo pral itilize pou eksplwatasyon min nan, donk fò w konnen nèg yo pral itilize yon pwodui ki rele siyani, Pwodui sa li menm pou yo lave, m kapab di sa y ap ke y ap jwenn nan lò, bay sa yo pou, enben sa li menm, li gen gran, li gen gwo enpak sou vi e sou sante moun yo. Li pral gen enpak ki kapab plis pase yon syèk sou anviwònman. Ou konprann? E anplis, fò w gade sa yo rele deforestasyon. Fòk ou gen moun ki konpetan ki pou rele sa yo rele, ki kapab pale de deforestasyon. Pa egzanp, nou kapab gade chak ane gen yon kanpay de rebwazman an Ayiti. Men sa pa janm bay rezilta. Se nòmal sa p ap janm bay rezilta. Talè, talè, talè. Sa p ap janm bay rezilta. Talè, kòlèg. Rezon an, moun nan, yo bay yon pye bwa, moun nan al plante l, apre sa yo di w pou fè swivi. Moun nan pa ka fè swivi sa. Donk, nòmalman, se lwa nou yo ki twò fèb. Nòmalman, ou pa bezwen ta pral nan menm fè rebwazman an Ayiti pou gen forè. Ou kapab jis lèse zòn nan pou kont li l ap rebwaze. Ou konprann? Ou pa menm bezwen plante pye bwa, zòn nan ap rebwaze. Ou kapab lèse zòn nan trankil. An tèm, nan agrikilti, gen yon bagay ki rele jachè. Pa egzanp, peyizan li menm, lè l fin rekòlte nan yon zòn, li kapab kite lòt zòn nan, apre yon 6 mwa pou l al plante ladan l. Li kite tè sa a repoze trankil, li pa fè anyen ladan l. Sa li menm li rele jachè. An jachè. Ebyen, an tèm de rebwazman an tou, ou pa bezwen pral nan plante pyebwa. Ou kite zòn nan trankil, epi ou pran bon jan mezi pou zòn sa a, e pou moun pa pètibe zòn sa a, ebyen pou kont li, l ap rebwaze. Ou konprann sa m di la? Kòlèg, lòt bagay ke m ap di w. Fòk ou gen moun ki konpetan, ki ka fè respekte règ sa yo. Yon ti mosyon, ti mosyon tou piti, kòlèg. Kòman, m ap ba w kòlèg Blaise, m ap ba w kòlèg Blaise. Kòman ou pral kite, pa egzanp, yon espas pou pa gen entèvansyon moun fèt ladan l, pandan se tan ke popilasyon an, pou di pou l pa vin nan espas sa, l grangou mèt la. Bagay sa fò n gade l. Ou wè sa m di w? Donk, ou pa ka di moun nan pa koupe pyebwa pandan se tan ke ou pa ofri moun nan okenn sèvis nan milye riral yo. Mesye, jounen jodi a, youn nan pwoblèm majè pou nou poze pa rapò avèk tout ansanm de sa k ap pase nan vil yo, il faut penser le territoire haïtien, donk apati de milye riral yo, sa ekstrèmeman enpòtan. Pwoblèm debwazman, kòlèg, se, li pa yon pwoblèm, li pa yon pwoblèm, se yon solisyon li ye. Se mank de konpetans. Men kisa m vle fè w konprann. Kisa k fè gen koupe bwa? Se paske moun lavil la bezwen chabon, moun lavil la bezwen bwa. Men si pa egzanp kondisyon de vi moun lavil la li menm li chanje, poukisa l pral fè chabon? Li pa pral itilize chabon. Ebyen peyizan k t ap koupe bwa a, nòmalman li pa gen lòt chwa, se kite pye bwa a. Ou konprann? Donk lè moun lavil la li menm moun ki nan santre vil yo tankou ki gwo fwaye ki itilize plis chabon ou genyen se Pòtoprens. M panse Kap Ayisyen, e Senmak, Gonayiv zòn sa yo, e ki itilize chabon plis. Ebyen depi moun sa yo ki nan santre vil la, chak moun sa yo gen aksè avèk yon recho a gaz nòmalman, e moun sa yo, yo gen swa gen kouran tou, tou sa antre nan kad la tou. Donk, m panse, peyizan li menm li pa pral koupe pye bwa ankò. Pye bwa yo menm y ap rete. Dakò? Se sa, se sa m vle fè w konprann nan. Gon bagay m ap soulinye, petèt sa ka Se yon package li ye. Gon bagay m ap soulinye. Donk, pou m ka bay Blaise devlope ide l la rapid. Si w ap gade pa egzanp, dans une bonne politique de planification en termes d'aménagement du territoire, kesyon deforestasyon pa t ap yon pwoblèm non. Li pa t ap yon pwoblèm mwayennan ke menm kesyon pyebwa ta kapab yon sous de revni sou le plan ekonomik, wè sa m di w, pou peyi a. Men, fòk peyi sa a, m kapab di, se yon peyi ki gen yon politik tout bon vre. Alò, koupe de bwa se yon pwoblèm li ye. Li ta pral pa yon pwoblèm, men nèg k ap koupe bwa tou fò l plante. Nèg ki koupe pyebwa yo pa janm plante pyebwa ditou. Ah, men se sa pwoblèm nan, paske lè w koupe yon pyebwa, fò ta plante nenpòt 50 pyebwa. N ap bay kòlèg Blaise, n ap bay kòlèg Blaise e avanse pwen Chak ane, omwen, chak ane, omwen, gen 30, gen 30 milyon pyebwa ki koupe an Ayiti. Chak ane. Ou konprann sa m di w la? Si gen 30 milyon pyebwa ki koupe. Pawòl, donk fòk chak nèg gen chans pou yo pataje pwendvi yo, ki vrèman enteresan. Mwen, m ap gade kesyon amenajman, men m te di l se pa rapò avèk sèvis, m te fokalize m bokou plis sou kesyon jesyon dechè. Men avan tou, talè a ou gen yon pwendvi ke w te avanse sou kesyon jeu d'acteur, ki enterè chak grenn aktè sa yo nan kad planifikasyon yon teritwa. Donk nou kapab di li senp. Donk tout aktè yo p ap janm genyen menm enterè, genyen ki, pa egzanp, genyen ki plis oryante vè yon devlopman ekonomik ki sèlman, pa egzanp, si n ap gade aksyon ki poze sou Karakòl, yo konsevwa l kòm etan yon amenajman teritwa ki toutafè serye. Men li oryante vè yon reyalite totalman ekonomik, donk li satisfè yon gwoup moun pandan ke li mete an je donk yon ansanm lòt gwoup moun. Donk kesyon, si n ta fè apwòch demokrasi patisipativ oubyen konsètasyon nan kad amenajman teritwa, nou wè la li totalman pa egziste. Donk yo te pase ò nòm pa rapò avèk yon reyalite parèy. Men fò gade kontèks ekonomik la tou, kòlèg. Kontèks ekonomik la. Non, men se plis ke, non. Pak endistriyèl Karakòl la, li enskri dan yon kontèks d'économie capitaliste. Donk, sa nou pa sipoze bliye sa, li chita, sistèm kapitalis la chita sou inegalite. Se nòmal pou l pa teni kont de reyalite lokal yo, mèt la. Answit, youn nan anje ki genyen tou nan kad amenajman teritwa an Ayiti, Dokiman nou genyen ki sanse disponib, ki ta sipoze oryante aksyon aktè yo, se prèske se son dè etranje ki redije yo. Donk yo pa teni kont vrèman de reyalite fondamantal teritwa, ni kontèks sosyo, politik, ekonomik e tou. Donk yo, se son dè zide, m te kapab di sa, enpòte e enpoze. Donk vwala, yo jis fè aktè nou yo aplike l epi valide l aprè, yo di w bon, yo pwodui pou peyi a. Sa se youn nan anje e sa montre ke nou menm kòm jèn ki fòme nan domèn amenajman teritwa ann Ayiti, ki metrize kontèks lan, ki enplikasyon nou tou? Donk sa montre ke kòman aktè yo, aktè lokal yo, donk yo te kapab pwofite de egzistans disiplin sa nan inivèsite leta, donk pou yo te kapab di, bon, ok, avan nou te genyen yon pwoblèm de kad, donk mentnan nou gen de jèn k ap fòme nan tèl disiplin, donk ki ka itil nou, kòman nou kapab travay ansanm avèk yo pou ke nou menm nou rive benefisye de konpetans sa pou ke aksyon n ap poze sou teritwa, ce sont des actions ki plis koyeran pa rapò avèk ideyoloji oubyen sa ki rele vrèman amenajman teritwa. Malerezman, se kontrè. Nou plis ale, nou plis fè politik, vwala, tout moun ap voye monte, tout moun ap fè sa yo vle, tout moun panse fè, tout moun panse yo se espesyalis nan tout domèn. Bon, vwala, nou te kapab di, pou m soutni ide Jean Marie Trudette la, donk nou soti koulye a nan yon kesyon de, nou, se plis endividi an k ap pwone, men kesyon sitwayen, donk nou bliye sa, donk nou chanje sa. Efektivman, kesyon kolektivite a tou li pa. Sa nou sanse pa prè pou sa, oubyen m pa konnen, men kanmenm, sa yo se de aksyon nou menm nou dwe travay sou kòm jèn, donk pou n konsyantize non sèlman poze de aksyon plis konkrèt, donk mwen m panse ke wòl nou mentnan kòm amenajè, se montre vrèman nou itil. E montre nou itil, se pa rapò avèk pwendvi, se pa rapò avèk aksyon ke n ap poze kòmsi nan tèm, nan sans ke pou n oryante aktè yo. Donk, yo menm nan desizyon ke yo gen pou yo pran, y ap pran de desizyon ki plis lye avèk kontèks teritwa. E, Enplikasyon. Bon, m prale sou kesyon dechè a. E pwoblèm dechè ann Ayiti, nou konnen tout moun wè se yon pwoblèm ki grav. E ann Ayiti, nou genyen de komin ki panse ke yo se modèl nan kesyon jesyon dechè. E nan kesyon anviwònman tou, nou wè Leta mete kòmsi fokis ke Leta genyen, li plis baze sou kesyon rebwazman, se plante yon pye bwa. Donk, aprè, li panse anviwònman, li redwi sèlman nan kesyon plante yon pye bwa. Donk, nou ka viv sa. Johnson sot fè yon apwòch, m vrèman apresye li, se lè yo di w tèl moman gen yon kanpay de rebwazman. Ki finalite l? Wi, ou bay moun nan yon pye bwa, li plante l, men kòman swivi a fèt? Anplis, nan tout kanpay yo prèske ap fè, yo di ke pwoteje anviwònman an, se pa koupe pye bwa. Se prèske sa yo mansyone nan tout kanpay k ap fèt ann Ayiti. Donk sa montre ke aspè dechè a, ki jwe yon wòl enpòtan aktyèlman nan kesyon devlopman dirab, donk kote ke lemond wè se yon pwoblematik majè ke l ye, donk yo ap travay pou yo wè kòman chak aktè te kapab poze des aksyon pou rezoud pwoblèm sa. Donk nou menm, nou wè l kontrè. E kesyon dechè a, n ap gade sou kesyon, alò sou fòm egzitwa. Nou di n ap jere dechè, nou pa janm planifye teritwa pou di la, espas sa li rezève pou trete dechè oubyen jere dechè, pou n ta di l konsa. Donk finalman, nou wè, nou toutafè, se kòmsi nou gen yon politik n ap pwone teyorikman, men an tèm daksyon, nou pa reyalize anyen. Jodi a nou plis enskri tèt nou nan ribrik deplase fatra, pa egzanp nan sant vil yo, epi al depoze l kèlkepa, donk aprè ki pral kontinye nwi anviwònman, donk vi popilasyon etou. Donk vwala, aprè sa nou di n ap pale de jesyon dechè an Ayiti. Si n ta ale nan kontèks lwa 83 ki reji pou kreye Twitye, donk n ap wè yo te enskri l nan yon lide damenajman teritwa. Paske lè sa te gen yon pwoblèm, yo te jije ke aire métropolitaine de Port-au-Prince lan, donk ki an tèm de popilasyon, donk yo te di bon, vwala, fòk gen yon estrateji pou ke dechè k ap pwodui nan zòn sa yo gen yon kote yo jere avèk tou arive pak endistriyèl Sonapi, donk ane 80 egalman, donk tout sa yo marye ansanm pou ke yo te panse a mete an plas premye sa n rele sant de jesyon dè dechè ki vin devni aktyèlman yon depo sovaj, oubyen pi gran depo sovaj nan peyi a, pou n pa di menm nan Karayib la tou. Donk jodi an, Aktè yo, yo sèlman satisfè yo de deplase kesyon dechè a nan sant vil yo, al depoze l kèlke pa. Donk, yo pa bezwen, yo pa teni kont ki enpak sa genyen sou moun oubyen kèlkeswa byodivèsite etou, donk nan milye an. Donk, yo sèlman kontante yo de deplase l sant vil, al depoze li andeyò de sant vil lan. E n ap wè, pa egzanp, le ka de Petitans, ki sibi yon aksyon konsa. Donk, vil, sant vil Kap Ayisyen, sa yo fè, yo deplase fatra ki soti sant vil Kap Ayisyen, yo kreye yon depo sovaj Petitans. Se kòmsi moun Petitans, donk, yo pa gen dwa pou yo viv nòmal menm jan avèk moun ki abite sant vil Kap Ayisyen an. Donk, yo pote fatra ba li, se kòmsi se sa ki sanble avèk li. Donk, ou vin rive nan yon sitiyasyon, menm aktè kòmsi ki la pou poze dè aksyon konkrèt sou teritwa oubyen dè aksyon ki kapab, ki pa ta dwe konpwomèt vi popilasyon an. Donk, ou vin jwenn yo menm tou, yo patisipe nan konpwomèt vi popilasyon an tou. Donk, aksyon yo tèlman dezoryante, ou vin rive nan yon sitiyasyon, w ap poze tèt ou kesyon, èske aktè sa yo konprann egzakteman sa y ap poze an tèm daksyon sou teritwa a? Pou n fè yon apwòch sou kesyon, mwen plis ale nan kesyon pwoblematik dechè a, m ap gade kesyon Dèlma ki di ke, jodi a nou tout panse Dèlma se komin ki, se komin ki modèl nan kesyon jesyon fatra an Ayiti. Men kisa Dèlma fè avèk fatra? Èske gen yon egzitwa, sa nou rele yon sant de tretman, ki kote l depoze yo? Li sèlman, li fè yon kolèk, li deplase fatra lakay li, l al depoze l nan yon lòt komin, sou yon lòt teritwa. Donk finalman, donk èske vrèman aktè a, pou li, li retire pwoblèm nan lakay li, men li pa panse avèk vi popilasyon ki sou teritwa ot kote l al pote pwoblèm sa a. Donk finalman, ou wè nou nan yon sitiyasyon kote ke kesyon amenajman teritwa, nou vin wè konsètasyon ki wòl li jwe. Kòman aktè yo kapab panse ansanm yon modèl damenajman teritwa, donk kisa an tèm de sèvis, kisa sa, kòman yo kapab òganize yo pou yo bay yon meyè sèvis a popilasyon yo. Pa egzanp, kesyon dechè jodi an, li inadmisib pou chak komin di ke li gen yon espas pou l trete dechè, men de preferans, chak komin ka gen yon espas kote ke sa nou rele yon pwen de tranzit kote ke li kapab stoke dechè l pwovizwaman pou l ale nan yon sant de tretman kèlke pa e ki reji selon lè nòm, pa egzanp lè nòm ICPE ki se Installation Classée pour la Protection de l'Environnement ki di ke men tout kondisyon ki reji kòman pou ou trete dechè, kòman pou ou enplante yon sant de stokaj de dechè. Malerezman, se pa sa. Te gen dwa gon politik, te gen dwa gon politik entèkominalite tou, se sa m di w? Non, men se, non, se la m pral rive avèk ou. Donk, jodi an, li nesesè, nan kad politik damenajman teritwa ki ta sipoze mete an plas an Ayiti, pou yo pwone plis kesyon regwoupman dè komin. Sa nou rele entèkominalite oubyen koperasyon ant komin. Donk, ki di ke gen yon ansanm sèvis, komin yo sipoze met tèt yo ansanm pou ke yo jere sèvis sa e bay popilasyon an sèvis lan tou. Donk, lè n ap pale de jesyon de sèvis lan, pa egzanp, sèvis kesyon de jesyon de dechè. Donk, li pa ka fèt avèk yon grenn komin. Pa egzanp, Limonad, Katye Mòren, Kap Ayisyen, se youn nan modèl ke mwen fè eksperyans la ladan l. Donk, kote ke yo te, pou la premyè fwa, te genyen yon miz an komen de se 3 komin, donk pou yo travay ansanm sou jesyon, alò, e dechè nan 3 komin sa yo. Men aprè ki ta pral debouche sou dòt komin. Bon, petèt malerezman pa rapò avèk konfli teryen e tou, bon, se yon pwojè ki sanse tonbe a lo, men a mon avi ki reprann resamman la, donk nou swete ke l fè chemen. Omwen sa se t ap yon modèl. Amenajman teritwa lakay nou, nou plis wè ke pwoblèm ki poze a chak fwa y ap kreye komin, e yo pa panse avèk ki ansanm sèvis ki ta dwe gen nan komin sa yo. Ou plis, nan kreyasyon komin yo, ou plis ap kreye pwoblèm olye ke, oubyen se vizyon an, m pa kwè se nan, se kesyon, se pou bay pi bon sèvis, men li plis liye. Se yon kontèks politik alò. Men se, li plis politik, li plis ap, se kòmsi reprezantan gouvèneman oubyen yo plis ap chèche gen kontwòl chak grenn moun ki gen sou teritwa, yo menm kòman yo ka fè yo ka byen pozisyone yo pou fè kapital politik yo. Donk yo plis ale nan sans sa, men se pa nan sans kòmsi pou yo bay pi bon sèvis oubyen pou yo amenaje teritwa oubyen se pa sa ki ide a. Donk nou plis priyorize aspè politik, teyorik, voye monte, etsetera. Donk aspè teknik lan pou di ke nou priyorite nou se travay pou nou chanje kondisyon vi moun yo, se travay pou ke moun yo viv sou yon teritwa ki amenaje, donk ki reponn o nòm. Donk se pa sa ki objektif lan. M panse ke nan tout aspè ke nou touche la yo, nan kad pwochèn eleksyon yo, m panse sa ta dwe yon priyorite dè priyorite o sen de kèlkeswa gwoup ki ta swete di l pral reprezante popilasyon an nan kèlkeswa echèl teritoryal lan. Efektivman. Donk, oka ou se pa sa yo, donk m panse nou menm jèn k ap fè dè refleksyon jodi an, donk nou sipoze montre ke nou pran pozisyon. E si non, kòm jodi a nou wè se kontrè, nou wè menm mwen menm ou menm k al lekòl, k ap fè dè etid, e menm moun ki ansenye nou trè, trè, trè souvan, donk yo gen menm diskou avèk moun ki nan lari a ki pa lekòl menm. Donk finalman, m ap tounen nan tèks Jean Marie Théodat la pou m di ke nou soti se lafen, pou m reprann tit tèks lan, se lafen des citoyens, men pou nou pase à l'avènement des individus. Se sa n ap pwone. Donk kote ke nou menm kòm jèn ki ka fè de refleksyon ki plis koyeran, ki ka oryante nan kad aksyon ki gen pou poze yo, malerezman se pa sa nou fè defwa. Donk m panse ke wòl nou aktyèlman, se pa, jan Johnson te di l talè a, administrasyon kominal yo, trè souvan yo jis genyen dè zeli, donk se dè militan ki rive k ap gouvène. E militan sa yo, dayè yo pa t janm pèdi tan yo al lekòl depi yo te depi yo te egziste, se militans ke yo t ap pratike. Donk m plis panse ke moun sa yo, nou pa ka atann anyen de serye lakay yo. Donk, m panse ke moun sa yo. Bon, m pran moso kòlèg. Non, m pral ba ou, m pral ba ou. La avan, E moun sa yo. Non, on senp moso. Sou sa w ap di a, pou m ka konplete sa w ap di a. Ou mèt ale, John. Pou m ka konplete sou kesyon, ok. E nòmalman, e, fò m di w byen, ou byen rale sou kesyon dechè a. Fò m di w byen, dechè a li menm, se yon gwo deba li ye, epi tou se yon kesyon ki trè konplèks li ye. Byen ke ou byen pre, ou fokis sou dechè, m kapab di dechè menaje oubyen dechè solid yo, se yo menm ou plis fokis, men se pa sa sèlman ki pwoblematik nan dechè an Ayiti. Paske gen dechè likid la tou, ki trè, m kapab di w, dechè likid la li menm, okontrè li pi danje ke dechè menaje a. Paske se dechè solid la li menm nou plis fokis sou li paske se li menm ki plis vizib. Men dechè likid la tou, li trè toksik. Pa egzanp, lè w ap gade endistri yo, yo menm, k ap pwodui dechè likid yo, fò nou ta kesyone, fò nou ta konnen, apre ke yo fin pwodui dechè likid la, lè yo menm, yo balanse dechè a nan nati a, nou menm, èske dechè sa li menm, avan yo balanse l, èske yo trete l? Non, m pa kwè ke sa fèt. Donk, fòk nou kesyone jan de, vwala. Talè a, talè a m te pale de enstalasyon klase. Talè, m ap sèlman pote yon senp ide pa rapò avèk pwendvi kòlèg la. Talè a m te pale de enstalasyon klase pou la pwoteksyon de lanviwònman. M panse se son de nòm jiridik ki di ke e kèlkeswa aktè ki pwodui dechè a, donk gen sa nou rele, sa nou rele trasablite de dechè. Donk trasablite a li pèmèt ke dechè sa depi kote l pwodui a jiskaske kote y ap trete l la, donk yo gen yon ide kòman anchènman fèt, kòman pwosesis lan ye. Donk sa pèmèt ke otorite yo gen yon ide klè, èske dechè sa li byen trete, li mal trete. Malerezman che nou se kontrè. Answit, pou m tounen sou kesyon e taks polyè peyè, malerezman nan peyi nou m pa konnen sou ki baz sa fèt. Èske se, pa egzanp, se kouzen yon moun ki nan gouvènman, donk ki jere sa, oubyen èske vrèman gen yon lwa ki di antrepriz k ap pwodui dechè yo, ki pwodui bokou plis dechè yo, donk yo, a chak fwa ou pwodui bokou plis dechè, donk ou sipoze peye bokou plis pou yo trete l. Malerezman, lakay nou, se pa sa k fèt. N ap wè ke Brana, pa egzanp, genyen o Alaska, genyen, bon, gen yon ansanm, nou te kapab di sa, Ou kapab gade faktori yo an jeneral. Nou toujou jwenn nan lari yo. Donk, dayè, yo gen tout enfòmasyon yo sou yo. Menm ti sachè dlo gen tout enfòmasyon yo. Dayè, si Leta gen volonte pou l aplike sa nou rele taks polyè peyè lan, donk, se si, li fasil. Paske enfòmasyon antrepriz lan enskri sou li. Donk, a chak fwa ou jwenn se antrepriz sa k ap polye plis, donk, mwen menm gen posiblite pou m di, bon, vwala, m fè yon etid de karakterizasyon de dechè, donk m konnen tèl jizman ke w pwodui, donk finalman w ap peye tan pou trete dechè w la. E oka ou ou pa dakò ak prensip lan, malerezman pou ou. Se sa yo nou pa fè, Kòlèg Blaise, yon mosyon pa rapò avèk sa ke w di a. Pa bliye, antrepriz sa, se nan komin li ye, mèt la, sou teritwa. Li nan yon komin. Donk, men nan komin kote antrepriz sa li menm li ap bay sèvis la, li jwenn yon otorizasyon de la meri. Donk, fò nou gade l nan dimansyon sa a. Se ke ou pa oblije al gade nan yon papye pou jwenn kontak yon antrepriz, eksetera, pou kapab fè l peye ansanm de taks ke w di a. Men pa konsekan, majistra oubyen ansanm de moun ki nan meri k ap bay otorizasyon pou enplemante antrepriz sa, fòk yo gentan konnen an kèlke sòt, donk, men ki volim de dechè ke antrepriz sa li gen kapasite pou l bay nan anviwònman kote l ap evolye a, e si mezi yo menm yo pa pran, men ki enpak sa li menm li kapab genyen an retou sou popilasyon an e sou teritwa kote l ap evolye a. Donk sa se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou kapab gade tou. Men pou sa fèt, il faudrait que Si ansanm de sa yo la, tout ansanm de moun k ap swiv nou la, donk y ap fè w konprann ke kèl son ansanm de moun ki gen konpetans nan meri yo. Donk sa se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou nou kapab gade, paske pou nou ka rezoud, pou nou ka kòmanse rezoud bagay sa yo, fòk nou kòmanse pa wè ki ansanm de moun ki pral dirije, ki ansanm de moun ki pral okipe de pòs, sinon n ap pati nan menm. Vwala. Fòk gen evalyasyon de dosye nan meri yo, sètadi pou konnen konpetans moun yo. Ou konprann? Efektivman, se ekstrèmman enpòtan. Wè nan kesyon dechè sa n ap pale a, talè, ban m ti segonn. Gon bagay nou pa teni kont de li. Fòmasyon, mesye, nan kèlkeswa sa w ap fè, depi moun nan pa fòme, li pa gen fòmasyon, se lave men siye atè. Kòman w ta vle jounen jodi a, n ap fè amenajman, nou pa touche tout klas yo. Lè m pale de tout klas yo, lekòl, Premye kote pou n ta kòmanse ak kesyon fòme moun, se lekòl. Pase gon jenerasyon k prale, se yon lòt k ap ranplase l. Sinon, si se menm gwoup nou menm nan la, n ap pale de jesyon dechè. Si n pa bay timoun yo fòmasyon, pou yo konn ki enpak kesyon dechè genyen sou sante moun, nou pa kòmanse nan nivo ki pi ba, se tan n ap pèdi. Lè sa a, nou bezwen edikasyon anviwònmantal. Efektivman, nou kòmanse nan nivo ki pi ba. Lè sa a, ou pral pale de la jeyografi de la sante. Efektivman, lè sa a, l ap konnen ki enpak li genyen, lè sa a, menm li menm tou, lè l gon pay bonbon oubyen nenpòt sa l achte a, li p ap jete l nan lari. Men se pa sèlman n ap pale de kesyon enstans yo, moun ki gen biznis yo. Li pa konsène yo sèlman. Nan menm kad edikasyon anviwònmantal la, òganigram li ye. Efektivman, li gen yon bagay pou nou soulinye tou nan menm kesyon edikasyon anviwònmantal la ke nou pale, paske pa bliye jodi a, ranmase a se yon bagay global, wè sa m di w, tout sa ki gen a wè avèk kesyon amenajman, byen ke nou p ap ka touche tout, dakò? Non, jamè, jamè. Paske amenajman li menm li anndan tout bagay nèt. Depi se yon bagay ki egziste, amenajman la. Efektivman. Donk, li gen yon bagay pou nou soulinye tou. Jounen jodi a, fòk Ayisyen, oubyen sitwayen ayisyen kòmanse pa pran konsyans. Donk, lè yo gen yon bagay nan men yo, pou yo pa lage l nenpòt kòman, nenpòt kote. Tankou moun nan fin pran yon sachè dlo, li lage l, li lage l atè a. Sa di, ou vin santi, pa egzanp, donk, Nan sans sa, nou pale de eko-sitwayen, kòlèg. Efektivman, eko-sitwayen. Sètadi, w ap gade, pa egzanp, ansanm de prekosyon ke moun ap pran pou ke lakay li menm li kapab pwòp, men li pa pran prekosyon sa nan lari. Sepandan, amenajman menm, fason pou òganize kay ou, tèritwa ou sipoze òganize konsa. Vwala, eko-responsab. Efektivman, si anndan kay ou li pwòp, e an menm tan tou nan lakou lakay ou chaje fatra, donk se kòmsi m ta di ou ou pa gen okenn valè. Mentnan, fòk nou antre nan yon lojik pou nou fè Ayisyen an. Sa vle di konprann ke lè yo gen yon bagay nan men yo, lè yo vwayaje al nan lòt peyi, yo pa ka, yo pa ka, yo pa ka fè bezwen yo nenpòt kòman, yo pa ka gen yon bagay nan men yo nenpòt kòman. Fòk yo otomatik nan lespri yo, anndan peyi a, y ap fonksyone pou yo fè menm jan an. Wè sa m di w? Donk, sètadi, travay edikasyon anviwònmantal la, kesyon eko-sitwayen an, jounen jodi a, se youn nan bagay ki ekstrèmeman enteresan. E m ap soulinye pou m fè konprann ke Se yon bagay, pa egzanp, m ap reflechi avè l pa rapò avèk tout ansanm de bezwen ki gen anndan peyi a. E pou yon moun jounen jodi a anndan peyi a etidye amenajman di tèritwa pou nan chomaj. Sa se yon pwoblèm li ye, kòlèg. Feki, Bon, e pa sèlman pou chomaj la ankò, yo pa pwopoze pou ofri konpetans ou avèk kolektivite a. Paske se kolektivite a, se konpetans la ke l bezwen. Pèmèt mwen pataje ide a pito. Fòk nou soulve bagay sa. Feki, Feki, tout sa w di yo, yo esansyèl. Men, lè n ap gade sa ka rive yon moun etidye amenajman teritwa, li nan chomaj. M pa tande w, Feki. Ou mèt avanse. Wi, sa ka rive li nan chomaj. Mentnan. Men se sa k ap fèt la, kòlèg. Se sa k ap fèt. Non, men, tande, tande. M sezi wè, e sa m vle. Mentnan, mentnan, gen de bagay pou gade. Aktè ki sou teritwa a, kòmsi ki genyen obligasyon pou l bay sèvis lan, èske vrèman politik ke li aplike a, èske li lye avèk yon, kòm m te kapab di sa, donk èske vrèman li enskri tèt li nan yon ribrik kote ke li dwe travay avèk de teknisyen kalifye pou ke sèvis l ap bay la, se son de sèvis ki toutafè amelyore, oubyen de sèvis ki reponn avèk kondisyon yo, ki trè adapte, malerezman. M panse li plis posib pou jodi a, yon nèg te nan yon kous politik, yon militan ki te konn ap kenbe ke chemiz yon kandida, donk li jwenn posiblite, li okipe nenpòt fonksyon ke l vle. Donk nou pa ka ekate n de posiblite sa. E m panse ke lakay nou li sanble trè kiltirèl, paske nou leve nou jwenn li konsa, donk mentnan, mwen menm, m ap pito. Li pwofesyonèl, bon. M pral pi lwen pou m di l pwofesyonèl. Sètadi, Non, men jan w ap di l la, donk se kòmsi se yon bagay a chak fwa k ap repete, donk pa janm gen yon chanjman vrèman. Men, m panse, gon kesyon de chwa. Mwen menm, m ap prale nan lòt sans. Jodi a, yon jèn kapab etidye kèlkeswa disiplin nan, li pa bezwen tann se, pa egzanp, se yon otorite ki pou rele l, ki di l, bon, vwala, donk ou sipoze vin la pou nou ba w yon djòb pou travay, non. Men m panse yon pwofesyonèl, an swa, li rete yon pwofesyonèl. Petèt li difisil lakay nou pou kòmsi nou enpoze kapasite pwofesyonèl nou e pou nou kapab devlope l e montre vrèman, donk, an kwa on est vraiment utile, malerezman. Men, si n ap analize yon pwofesyonèl, otomatikman ou fòme, mèt la, ou pa gen dwa w ap tann se leta ki pou di w ou gen djòb, oubyen ou dwe travay. Mentnan, èske nou menm nou met tèt nou nan yon sitiyasyon? Non, fòk nou kreye. Mwen, m p ap twò ankouraje laparès. Dèfwa, mwen, m ap pran yon egzanp ki trè banal. Jodi a, nou genyen nan mond lan, ekonomi sikilè ke mwen menm mwen evolye ladan l aktyèlman, se domèn mwen, se jesyon dechè, ekonomi sikilè. Se wè dechè sa w ap itilize nan lari a e ki pèmèt ke w ap konpwomèt avni tout kouch sosyal e, m te kapab di sa, bon, byodivèsite, etsetera. Donk, kòman w ka itilize menm dechè sa pou transfòme l an yon sòt de opòtinite pou chanje kondisyon vi w tou? E pandan ke w ap chanje kondisyon anviwònmantal kote w ap viv lan. Donk, sa yo se de bagay nou menm nou ka kreye tou. Nou pa oblije tann se kòmsi amenajè a, dèfwa, li pa fòseman se yon djòb politik pou jwenn, men gen de sektè ou kapab chwazi evolye ladan l epi ou montre ou trè itil e ou pote de trè bon rezilta. Donk, mwen menm, m pou, jodi a, de jèn, pa egzanp, ki fòme nan Inivèsite Limonad, ki gen de konpetans nan anviwònman, amenajman teritwa, ki kapab fè sa nou rele yon bon dyagnostik teritoryal, ki kapab analize vrèman ansanm pwoblèm yo. Donk, vwala, sektè dechè a, li gen anpil opòtinite. Jodi a, se kòman devlope kesyon ekonomi sikilè lan, kote ke anpil moun minimize l. Men jodi a, nan de peyi, pa egzanp, kote m ap viv la, gen kesyon resouseri, resikleri, donk se de antrepriz, sa nou rele ekonomi sosyal solidè lan, donk yo vrèman devlope li e moun yo ap byen viv avèk li. Gen moun ki enjenyè ki kite pòs de travay enjenyè pou yo evolye nan jan dantrepriz sa yo. E lakay nou, nou gen ase de resous sa yo, kòmsi se kòman, se pa de antrepriz bidon politik. Mwen, m ap pale nan yon sans, pa egzanp, mwen, m ap di l, Kap Ayisyen sòti yon nòt la nan yon pwogram li gen ki rele Soir Fromage, donk m pa konnen si gon moun ki anba live lan ki ka ban nou plis eksplikasyon, ki di ke yo kreye anviwon 28 antrepriz plis 3 antrepriz mè nan kesyon kolèk e jesyon dechè. Sa se yon egzanp. Donk se ki pwofil moun sa yo? Ki sa moun, èske moun sa yo se de moun vrèman ki konprann sa y ap fè oubyen èske se jis yon posiblite, se politik k ap fèt? Donk èske vrèman li enskri nan yon aksyon, nan kad yon aksyon konkrèt ki di ke, bon, vwala, n ap travay pou n pote de vrè rezilta? M pa kwè se sa. Petèt se bokou plis politik. Men, kanmenm, nou menm de jèn ki fòme, ki kapab, mwen menm, m pa nwi, mwen kite Lafrans, mwen rantre Ayiti pou mwen ale, kèlkeswa ti kwen, monte yon ti antrepriz pou m ap resikle fatra, m pa nwi. Sa m va. Paske la, non sèlman m ap kontribye, men tou m ap nwi, paske Ayiti se peyi w li ye. M ap kontribye, m ap kontribye nan chanjman milye an e nan chanjman vi m tou. Se klè. Mentnan se kòman fè. Se ki ankadreman, se kòman. Mentnan se mòd òganizasyon pou n gade tou. Mwen m panse ke m p ap twò pou jèn nou yo, yo sèlman fòme tann se kolektivite, se leta santral ki pou rele yo. Men nou menm nou gen dè aksyon nou ka poze an aval e ki trè itil kote ke nou ka enfliyanse kèlkeswa gwoup e ke k ap montre vrèman nou pa etidye pou etidye men nou operasyonalize sa nou te aprann teyorikman, donk finalman nou trè itil nan kominote nou yo. Donk m plis pou sa. Li gon bagay ke w soulinye talè a, e m ta renmen fè yon ti pale rapid sou li. Donk, an Ayiti, li gen yon sòt de konpleksite ki genyen tou nan kesyon dechè an Ayiti. W ap gade pa egzanp, yon moun ki nan lari, k ap jere kesyon bagay dechè, k ap travay nan yon meri, k ap jere kesyon dechè, w ap wè popilasyon an, kèk moun ladan yo gen tandans pou yon ti jan minimize moun sa. E se si, mesye nou la, nou kapab, nou sèvi de temwanyaj yon pakèt lòt kòlèg etidyan k ap swiv, alò kòlèg k ap swiv, ki te etidye avèk nou nan kanpis Limonad. Nou te wè pa egzanp, alepòk ke Jean Marie Théodat, ansanm de moun ki t ap fè asenisman anndan an, ou wè ki ansanm de valè ke moun sa yo te, moun sa yo menm yo te genyen. Bon, petèt nou gen dwa pa la, pa kòmanse a vini apre. M ap pale nan epòk kote ke nou menm nou te la. Donk, lè pa egzanp, m vin vwayaje, m vin ap etidye nan inivèsite kote m ye a, m ap gade pa egzanp, nan inivèsite kote m ye a, moun k ap fè pwòpte anndan inivèsite a, si w wè ki ansanm de valè ke moun sa yo genyen, ni etidyan ba yo valè, ni pwofesyonèl ba yo valè, ni pwofesè ba yo valè. Kidonk, moun yo anndan yo pa santi ke yo yon ti jan diferan pa rapò avèk ni etidyan, ni pèsonèl, ni pwofesè, mwayennan ke yo tout nèt y ap fè tip daktivite pa yo. Donk, men an Ayiti, nou konstate gen yon pakèt moun, pa egzanp, ki pa vle evolye nan kesyon bagay, kesyon dechè an Ayiti, oubyen ki pa vle al travay nan domèn sa a. Ou konprann? Men yo plis wè l nan yon kontèks, lè yo fè l, moun nan ka rele l, monchè, ou se yon barakou, ou se yon ranmache, ou se yon, ou sa m di w, ou se yon moun k ap ranmase fatra. Sepandan, pa gen okenn peyi ki ka avanse san moun sa yo. Moun sa yo kapab di, yo se o premye plan de anbelisman de tout vil, de tout espas kote moun ap evolye. Donk, bagay sa a, m panse ke fòk nou kòmanse ka sòti nan sòt pou n ap devalorize yon ansanm de bagay ki enpòtan pou tèritwa a e dans le cadre de l'aménagement du territoire e ki pral pèmèt ke pou ansanm de moun pa enterese avè l. Donk la, m kapab di ke li gon sòt de konpleksite ki genyen an Ayiti. Donk, si n ap panse aménagement du territoire dans tous les domaines, paske li gon bagay m toujou di avèk ansanm de kòlèg mwen lè m ap pale avèk yo. M toujou di yo ke aménagement du territoire, sa ki yon doktè reprezante pou yon pasyan ki malad, enben, yon amenajè, yon espesyalis, wè sa m di w, nan domèn amenajman di teritwa, e kèlkeswa pwojè amenajman di teritwa, se sa li reprezante pou kapab rezoud tout ansanm de pwoblèm ki genyen nan teritwa. Wè sa m di w, m panse jounen jodi a, ansanm de bagay sa yo, yo ekstrèmman enpòtan pandan n ap pale pou nou enplemante plan, eksetera, pou nou antre avèk tip de politik, ki ansanm de moun ki pral dirije nou, men an menm tan tou, kote sitwayen an, fòk nou kòmanse montre yo, pandanstan ke ansanm de moun sa yo ap fè pati pa yo a, men yo menm, fòk yo fè yon efò kote ke gon ansanm de bagay yo pa bay valè, y ap devalorize, sepandan yo gen de grann enpòtans donk nan sosyete a e san yo menm ke sosyete a li menm, li pa kapab avanse. Ou konprann? Donk se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan m te vle soulinye pa rapò avèk sa kòlèg Blaise te di sou kesyon minimize kesyon fatra. M ap tou di 2 mo sou li. Mwen menm, kòm jèn, donk ki chwazi fè yon etid nan kesyon dechè, donk se pa paske, bon vwala, se anpil moun te ka di, men poukisa se pa medsin l al etidye, poukisa se pa, kòmsi se sa yo plis konnen. Men mwen, mwen chwazi fè yon etid nan dechè. Donk, sa vle di, mwen jije non sèlman gen yon pwoblèm, men mwen menm, mwen santi li nesesè mwen pou m pote kontribisyon pa m teknikman nan kad yon rechèch de solisyon fas avèk pwoblèm sa a. Donk, m panse tout jèn ki wè l petèt menm jan avèk mwen, e m panse se pa kesyon lè ou konplekse tèt ou pou di bon, se dechè, se moun ki pa konn anyen yo, se yo pou nou kite fè l, men lè sa a, moun nan li menm ki pa metrize chèn nan, ki pa konn anyen ladan l, ki pa konnen kisa, ki metòd de prekolèk, kolèk, pase nan transpò, jiska tretman, sa nou rele valorizasyon final dechè a, donk ki konstitiye chèn nan. Donk finalman, se kòmsi m te kapab di sa, ou di moun nan kòman moun sa ou bay jere dechè pou a, se di w di l kòman l ka detwi pwòp ou menm tou. Paske moun nan li pa konn anyen nan sa l ap fè a. Sèlman li deplase l, donk aprè ou menm ou pral viktim de li. Donk gen yon seri de sa ka rive kote l depoze l la, donk aprè ki gen des enpak trè negatif sou milye a e sou ou tou. Donk finalman konsekans lan se ou k peye l. Donk m panse ke gen de moun ki fòme, kòlèg Blaise. M pral ba ou talè. Gen de moun ki fòme, ki kapab reponn avèk bezwen sa yo, ki kapab montre, oryante popilasyon an, oryante aktè yo tou. Paske youn nan pwoblèm nou genyen ki majè, se lè, pa egzanp, ou rive nan yon sèvis vwari, jodi a w ap gade moun k ap travay nan sèvis vwari a, se moun ki pa kapab menm, yo pa ka menm leve yon pèl, yo pa ka, kòmsi ou jwenn yon sèvis ki lese pou kont. Donk finalman, ke w ap wè, tout moun ap fè politik, yo di w ke yo nan devlopman dirab, yo nan kesyon anviwònman, yo tout se ekolojis, yo tout ap pwone. Donk finalman, ou vin nan yon sosyete kote ke tout moun ap bay Nan kontèks Ayiti, fòk nou pale kesyon dechè a nan kontèks Ayiti. Kòman li kapab jere e kisa amenajman li menm li kapab fè pou amelyore jesyon dechè a. Mwen menm kisa m wè nan kad sa? Epi tou kòman ou kapab valorize dechè a tou? Kòman ou kapab jere tou sa? E pou rive amelyore kantite dechè k ap pwodui oubyen ramasaj dechè a tou, gen yon transfòmasyon ki pou fèt nan sant komèsyal yo. Ayiti pa genyen sant komèsyal, gran sant komèsyal. E kòm ou kapab gade ou laba, ou wè kòman sa ye. E ki kote pi gwo sant pwodiksyon dechè a ye? Pi gwo sant pwodiksyon dechè a, se nan mache yo li ye. Ou konprann? Se mache yo ki pwodui plis dechè. Men kounya, fòk nou arive wè kòman nou kapab asosye aktè. Pa egzanp, fò nou wè kòman nou kapab vin jwenn yon plan dasosyasyon aktè yo. Kiyès ki aktè yo? Se machann yo. Ou konprann sa m vle di w la? Èske pa gen yon pwosesis nou ka mete ansanm pou nou transfòme machann sa yo an, pou n kapab bay yon pwodui ki plis rafine? Lè sa vin gen mwens dechè nan mache yo. Sètadi ou ka vin gen yon sant komèsyal. Nan sant komèsyal la, la, ou pa pral gen machann ki chita atè, moun ki chita sesi, sela. Donk, tout moun sa yo kapab regwoupe yo epi ou fè yon sant komèsyal, moun vini ou achte avèk panye yo nòmalman. Lè sa, anndan sant komèsyal la, ou pa pral vin jwenn fatra atè a ankò. Ou konprann? Paske moun nan li menm, li tou ale avèk pwodui a, lè sa ou pral gen yon sistèm tou ki pou konsève pwodui a tou. Lè sa moun ap gen mwens pèt tou. Pa egzanp, lè yon machann rive nan yon mache, li pote yon kantite lam, yon kantite mango, ebyen lè l rive nan aprè midi, bagay sa yo yo menm yo vin prèske gate nan men l. Yo vin gate, yo vin gate, efektivman. Wè, li vin atè a, ou konprann sa m di w la? Vwala, ebyen kounye a la, lè w vin gen yon sant komèsyal, moun nan li menm li p ap pèdi ankò. Ou konprann? Li vin p ap pèdi ankò, donk gen kote pou konsève pwodui moun nan. Donk, apati de la, nan sant komèsyal yo la, la ou kòmanse rezoud pwoblèm nan. Epi pou, vwala. E pou kesyon jere dechè a, la vwala, genyen an agwonomi, ou kapab valorize dechè a an agwonomi. Donk, ou kapab fè konpostaj, ou kapab fè konpostaj. Ebyen, pa egzanp, gen de moun k ap viv an pwovens, sa se yon metòd ki trè senp. Donk, kisa w kapab fè? Moun nan li menm, li kapab fè yon tri. Nan tri sa ke l fè a, pwodui matyè òganik ke l genyen yo, donk dechè òganik yo, li kapab triye yo epi l fè yon tip de konpòs lakay li menm, donk ki pa pral deranje vwazinaj li tou, paske ou konnen depi ke ou pral nan transfòmasyon dechè, donk pral gen odè. Aprè sa, e fanmi yo tou, fòk yo kòmanse, donk, matyè plastik yo, fòk yo kòmanse itilize de pwodui ekolojik ki vyab pou yo kapab ale apwovizyone yo afen ke yo kapab kòmanse redui pwoblèm sa yo. Donk, m panse se youn nan faktè, epi tou, amenaj, gon kolèk ki dwe fèt. Donk, nou kapab fè yon kolèk selektif oubyen m pa konnen, donk gen de bagay kòmsi ou kapab fè. Moun nan, olye ke li pral pran dechè a, li pral mete l nan yon pwen, e kote dechè a li menm li ka pase plizyè jou san ke yo poko, machin poko vin kolekte l, ebyen yo kapab defini 3 jou nan semèn nan pou gen yon kolèk. Sètadi ou kapab di, ou kapab gen lendi, ou kapab gen mèkredi, ou kapab gen vandredi. Lè sa ou ko deja konnen, jou sa a, machin nan li menm l ap pase devan lakay ou. Sètadi chak moun ap jere dechè yo devan lakay ou, gen dwa gen yon ti poubèl, e tou piti, chak moun ou mete dechè pa w la, jou lendi a, ou kapab mete l dimanch swa tou, oubyen ou kapab mete l madi swa, ou konnen mèkredi maten machin ap pase. Donk se konsa pou kapab jere dechè a. Donk sa antre nan yon kad plan d'aménagement du territoire tou. Lè sa ou pa pral bezwen gen yon gwo lo. E tou l ap fasilite e moun k ap ranmase dechè yo tou. Paske moun nan deja konnen ou tou mete, ou menm ou deja e fè yon kolèk anndan lakay ou, mete dechè a deja nan yon kolèk, nan yon sachè. Annik li sèlman pran sachè a, voye l nan machin, ale, pi fasil. Donk m panse se youn nan bagay kòmsi pou nou kòmanse panse sou yon plan d'aménagement nan kesyon jesyon dechè. M panse sa li trè enteresan. Ok, mesye, m ap fè yon entèvansyon. Enpòtan, bon, mwen jounen jodi an, mwen jounen jodi an, mesye, nan kesyon, m ap retounen nan amenajman e kesyon eleksyon ki pral genyen an. Nou dwe teni kont de moun sa yo, potansyèl kandida yo. Jan m t ap di nou lan, fòk omwen pou n ta gen yon rezilta, m pa pral di a 100 pou 100, men omwen pou n ta kòmanse anndan nan kesyon amenajman an, fòk nan eleksyon sa a la ki pral gen la, omwen moun yo, yo gen yon konpetans, li pa oblije elve, li pa oblije etidye amenajman, an kèlke sòt. Men moun ki pral ki kandida swa senatè, depite, majistra, kazèk, azèk, moun sa omwen gon konesans, dwe gon konesans de baz de amenajman. Sinon paralèl la pap ka fèt. Se sa m te anvi di. Kòlèg Blaise, bon, lè a vrèman ap avanse anpil la mesye, nou pral konkli nan kèlke minit. Dakò? Nou pral konkli paske lè a vrèman ap avanse anpil la. Nou pale anpil koze ki lye avèk kesyon amenajman di teritwa. Donk, byen ke jan wè m di nou an, se pa yon bagay ke n ap fè pou dènye fwa. Dakò? Donk, n ap toujou ka gen posibilite pou nou pale paske moman mande l pa rapò avèk tout ansanm de nesesite e bezwen ke Ayiti gen jounen jodi a. Il faudrait que nou pale, nou diskite. Donk, omwen nou pale de enpòtans e amenajman, byen ke yo konprann li, paske nan vokabilè ki ap itilize, an menm tan wè ap di w amenajman, devlopman, amenajman ibanis, eksetera, san pa gon, m kapab di yon, yo pa itilize an tèm dechèl teritoryal, wè sa m di w? Pou yo konprann ke, donk, ibanis la, li fè pati de amenajman tou, men a lechèl de la vil. Donk, otomatikman, ou di amenajman di teritwa, ou wè, donk, nan yon aspè global, men pa konsekan, ibanis ki gen rapò espesifikman avèk lavil, donk m kapab di li se yon eleman ki fè pati entegrant de kesyon sa ke n kapab rele kesyon amenajman di teritwa. M panse ke gen yon pakèt bagay ki Ayiti jounen jodi a pa genyen, gen difikilte. Donk nou wè nesesite a, wè sa m di w, nan kèlkeswa vil ki gen an Ayiti, donk ou wè ou pa ka konpare l donk avèk de vil ki nan Karayib la, de vil ki m kapab di, donk, ki nan Amerik Latin nan, ki, m pa menm bezwen di w pou Ewòp avèk Amerik di Nò, dakò? Donk, ou ka konpare l sou yon lòt fòm, alò, men w ap wè gon pakèt bagay ke vil sa yo, oubyen yo manke. Otreman di, ou kapab di Ayiti li manke. Men w ap gade Ayiti pa rapò avèk Repiblik Dominikèn, donk w ap wè diferans la, li ekstrèman, li ekstrèman enòm. Donk, m panse li enpòtan pou ke nou kapab diskite e kontinye diskite sou ansanm de bagay sa yo, e pou n wè nan pwochèn eleksyon k pral gen yo la, ki ansanm de moun ki alawotè, ki gen kapasite pou kreye yon sòt de kowoperasyon, moun ki prè pou l travay avèk tout ansanm de teknisyen nan kèlkeswa domèn, amenajman, medsin, agwonomi, sosyoloji, psikoloji, tout kategori de moun nèt. Dakò? Donk, fòk moun sa li gen kapasite pou l travay avèk yo. E lè l ap travay avèk yo, l p ap travay avèk yo nan tèm kote li pral kreye konfli, non. Wè sa m di w? Men l ap travay avèk yo nan objektif pou n ap panse teritwa. Dakò? Pou n ap panse teritwa, pou ke nòmalman nou kapab di, nan yon peryòd de 5 an, 10 an, 20 an, donk 35 an, pou ke Ayiti ka dekole, paske fòk Ayiti dekole. Gen lontan ke n ap di Ayiti pa gen resous, pa gen resous. Men sa ki fèt deja, nou pa fè anyen, nou prèske pa fè anyen avèk yo. Donk, m panse ke moman an rive, non sèlman pou nou fè konprann egzakteman kisa amenajman ye, men an menm tan tou, fòk nou kòmanse pa wè ki ansanm de moun ki pral dirije nou, paske, mesye, moun k ap dirije nou la a, bagay sa yo bay anpil tèt fè mal, e m pa kwè Ayiti ka al pase yon moman ankò nan yon sitiyasyon konsa. Donk, pou sa pa fèt, fòk nou kòmanse depi kounye a sansibilize e pèmèt ke popilasyon li menm, li pran konsyans e kontinye pran konsyans, e pandanstan ke an menm tan, li konnen ke ki tip de moun pou l kapab e bay posibilite pou al dirije l. M panse ke n ap fè plas la avèk nou chak, nou chak ap gen 2, 3 minit, mesye, pou nou kapab konkli e gwo jounen 7 fevriye sa, ki se yon dat istorik, dakò, e nan peyi, nan istwa peyi nou. Kòlèg Johnson. Ok, bon, m vle remèsye kòlèg Feki pou bèl inisyativ sa ke li pran e konsènan jodi 7 fevriye sa, yon jou ki trè espesyal nan listwa Dayiti e sitou nan kontèks sosyopolitik aktyèl peyi a. Donk, jodi a la, nou menm, nou te antann nou pou nou te satisfè piblik la avèk yon kesyon ki gen a wè avèk amenajman di tèritwa, ki plas amenajman genyen nan pwochèn eleksyon ki gen pou fèt ann Ayiti yo. Donk, se te yon trè bèl inisyativ. Donk, mwen vrèman apresye moman sa ke nou sot pase ansanm lan. Nou debat anpil tèm. Donk, mwen menm tou, m aprann anpil, anpil tou pandan moman sa a tou, paske gen kèk bagay ki te kapab echape m. Men alèd de deba sa yo, donk, mwen aprann de nou menm kòlèg yo, e Blaise, Denel, Feke, mwen remèsye nou anpil. Donk, nan pwochèn eleksyon k ap fèt yo, e donk, se swè pa nou paske nou pa kapab enpoze. Donk, nou swete ke moun ki genyen lide pou y al kandida, donk, yo gen tan devan yo jiskaprezan, e pou yo kapab wè kòman yo kapab kòmanse fòme tèt yo oubyen aprann plis sou kesyon ki gen a wè avèk anviwònman, amenajman di tèritwa, sitou amenajman di tèritwa. Depi w pale de amenajman di tèritwa, ou pale de tout ansanm yo, sèlman ou pral detache yo pou wè ansanm e kisa yo chak gen ladan yo, paske nou genyen pwoblèm grav nan kesyon amenajman di tèritwa. Donk, sitou, nou vle pale de nan kad byodivèsite, anviwònman, donk deforestasyon, nou gen eksplwatasyon dè min k ap fèt, jesyon dè ekosistèm, dè zè pwoteje. Donk, anplis nou genyen politik piblik tou pou fè respekte. Donk, m panse fòk yon moun byen enbi de sa yo pou ka pran, pou kapab konprann kisa ke amenajman di tèritwa ye, afen ke pou moun nan li menm li kapab wè kòman l kapab pote kèk solisyon nan kesyon anviwònman an Ayiti. Donk, deja, m swete tout, nou remèsye tout moun tou ki te ansanm avèk nou, ki t ap asiste nou. E donk, m di yo mèsi anpil, paske san yo menm, m panse ke live la li menm li te kapab posib, men yo, avèk yo menm tou, plis lòt moun ap kapab konnen, epi tou yo menm tou, yo kapab enfòme de kèk bagay anplis tou. Donk, deja, mèsi kòlèg, e m swete nou tout la yon bòn fen de joune. Mèsi. Alè, m ap ajoute yon dènye bagay. Bon, m ap di tout moun mèsi. E nou ekskize nou oprè de nou tout. Gen anpil moun ki poze anpil bòn kesyon. Men malerezman, nou pa ka reponn tout. Men se si ke n ap prepare yon lòt live espesyal. E nou, chak moun ki la yo gen yon espesyalite diferan. E m panse nan lòt live la, kesyon sa yo, n ap releve yo nan bout papye epi pou n reponn tout moun. Mèsi. Ok, vrèman enpòtan. Kòlèg Blaise, sètènman m wè w gon chanpay la, donk 7 fevriye sa, ann avanse. Anfèt, bon, ou konnen kòlèg, nou an ivè epi bon, ou konn reyalite Ewòp la sa l ye. Deja l ka ba w kout bak. Fò w chofe san. Wi, mwen byen kontan, donk, pou tan sa nou pase ansanm, kote ke nou pataje dè zide ki vrèman enpòtan, donk ki kapab oryante jèn yo epi aktè yo, donk nan kad aksyon yo gen pou yo poze sou teritwa. Donk m panse se pa yon dènyè fwa paske nou ale nan yon sans global, m panse jan Denel sot di l lan, nou chak nou genyen yon spesyalite, donk ki vrèman, ki ka pote dè zide toutafè konkrèt pa rapò avèk deba jeneral nou sot fè la. Donk, m panse yon pwochèn fwa, donk, li kapab okazyon kote ke mwen menm, mwen vin pale ke de deche, donk, Feky pale ke de urbanisme, donk Johnson ke de kesyon byodivèsite, se sa, John? Denel, wi, wi, byodivèsite, kesyon relasyon entènasyonal, je crois. Donk, vwala, donk, sa pèmèt ke oditè nou yo, yo ap pi byen sène vrèman, donk, chak tematik sa yo, e wè ansanm anje yo, donk, kòman yo kapab pran sa an kont nan kad aksyon ki gen pwopoze sou teritwa. Donk mwen menm, mwen vrèman satisfè de echanj lan. Bon, piblik lan, an gwo, bon, m remèsye ansanm etidyan, kòlèg nou yo ki t ap swiv, ki t ap entèraji. Donk se vrèman byen. E nou pral gade tout kòmantè yo, genyen ladan yo fòk nou liste yo kèlke pa. Donk, kèlkeswa moman pou nou pote des éléments de réponse paske se enpòtan. Malerezman, tan an vrèman pa ban nou posiblite pou nou reyaji pa rapò avèk tout kòmantè yo. Men m panse ke n ap note les essentiels. Donk, kòmsa, yon pwochèn fwa, n ap rive kapab pataje des idées plus claires sou sa. Donk, se vrèman yon plezi. M panse ke, bon, nou nan yon moman kote peyi nou, nou pa bezwen di twòp, tout moun konn kisa sa ye jodi a, epi, alò, ki kòmanse jodi a e k ap fini, nou pa konn kilè ankò. M swete ke chak grenn jèn k ap viv nan peyi a, yo fè plis pridans ke posib. Donk, malgre sitiyasyon an li konplike, men pa bliye, liv nou li enpòtan, pa bliye, m konnen bagay yo pa fasil, men a chak fwa nou jwenn posiblite a, e pa neglije. Epi pou sa tou ki ap avanse avèk pwosesis Campus France, pa neglije, si nou genyen dè zide nou bezwen, mwen m prè, m disponib pou ke m pataje avèk nou, paske tout fwa nou youn deplase, nou vin chèche un peu de connaissance pou nou retounen al sèvi peyi nou. Donk, se deja yon opòtinite, m panse sa yo, li trè enpòtan. Donk, vwala, mwen disponib, anpil pridans, epi vwala, nan chwa nou gen pou nou fè pwochènman nan kad eleksyon yo, donk, m panse fwa sa, ann repanse bagay yo. Donk, vwala. Mèsi. Mèsi kòlèg Blaise, mèsi kòlèg Johnson, mèsi kòlèg Denel. Donk, dèske nou te aksepte envitasyon e aksepte pale nan yon moman ki trè espesyal, m kapab di, pou Ayiti. Donk, pou yon pati pou, yon pati kont, pa rapò avèk tout sa nou konnen k ap pase anndan peyi a, ke nou pa bezwen retounen sou yo, men pa konsekan, il faudrait que nou kontinye panse Ayiti, donk, nan jou k ap vini yo, afin ke pou nou pa tonbe nan menm sitiyasyon sa a, ou dimwens pou istwa li menm li pa repete. Donk, nou remèsye tout ansanm de kòlèg, etidyan, donk, nan pwomosyon 2012, nan tout domèn nan kanpis sa, e nan amenajman, sosyoloji, donk, jeni, agwonomi, donk, edikasyon, boza, tout ansanm, tout ansanm, medsin, eksetera, dakò? Donk, Anviwònman tou, gen yon disiplin anviwònman. Efektivman, donk, nou remèsye tout ansanm de kòlèg ki t ap asiste avèk nou e tout ansanm de pwomosyon ki vin apre nou yo. Dakò, yon gwo salitasyon pou yo tout, pou yo tout, e espesyalman pou tout ansanm de pwofesè nan kanpis Henri Christophe de Limonade, e patikilyèman pwofesè Jean Marie Théodat ki te aksepte vini avèk bèl disiplin sa a, ki se amenajman di teritwa, e te plante l, donk, nan kanpis Henri Christophe Limonade. Dòz e deja, yon gran mèsi pou lasistans, tout ansanm de lòt kòlèg, kamarad ke m te gen ki t ap ekri, eksetera. Donk, m wè mesaj yo trè pozitif. Donk, nou vrèman kontan e nou vrèman apresye sa, sa fè nou plezi e sa montre ke reyèlman, donk, l'urgence est à l'heure. La question de l'aménagement du territoire, il faudrait que sa panse yon lòt fason pou ke Ayiti li menm li pa kontinye chita nan kesyon inegalite sou sous pasaj e ekonomik ke peyi a li menm l ap avanse. Donk, teritwa se yon bagay ki konstwi, Dakò? Donk, le territoire est construit, e li an pèpetyèl dinamik, dakò, de transfòmasyon, m panse ke li enpòtan afen ke nou ka toujou kontinye nan kèlkeswa domèn ke w ye, ou nan dwa, ou nan edikasyon, kèlkeswa domèn ke w ye, m panse ke, donk, l'aménagement du territoire se yon disiplin ki transvèsal, e m ap fini pou m konkli, m ap fini pou m konkli pou m di ke sa yon doktè reprezante pou yon pasyan, se sa yon spesyalis nan domèn amenajman di teritwa reprezante pou yon peyi ki chaje pwoblèm, sitou dans le cas d'Haïti. Mèsi, babay e a la pwochèn pou yon lòt live. Solid.